Marc Jimena di w rete la, paske radyo pa m se radyo pa m, se radyo pa w, se radyo pa l. Sa li ye pou mwen, sa li ye. Ou bezwen bèl fòmasyon, dezòmè radyo pou koute a se Radyo Pa m sou 101.9 FM. Ou menm k ap koute Radyo Pa m, pinga w janm chanje bouton. Marc Jimena di w rete la, paske radyo pa m se radyo pa m, se radyo pa w, se radyo pa l. Sa li ye pou mwen, sa li ye. pa gen valè, men nou mèt travay pou Tiwa. E demen, demen, èv sa yo, nou va gen konsèvatwa, nou va gen yon seri de teyat nasyonal pou ekspoze tout bagay sa yo. Se lè sa y a konnen ki pèp ke n te ye. Mezanmi, kounye a m pral pale, nou pral pale ak mouche ak madan mare. Mwen konnen gen anpil mouche ak madan mare kounye a ki sou pwen pou yo divòse. Paske sa k fè sa? Paske tribilasyon ke y ap. Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a se samdi, se yon wikend ki rantre lakay nou la a. Menm lè jan sa ye, depi Bondye prete nou lavi, nou nan wikend kanmenm, menm lè gen lajan pa gen lajan. Men sante a avan tout bagay, nenpòt kote w ye la a sou planèt lan, nou kontan rantre lakay ou, ou menm ki nan lakou Chili, espesyalman nan zòn avwazinant yo, tankou Conchalí, Pudahuel, Lampa, Quilicura, byenvini sou Radyo Pam FM ki se 101.9 la a. Sa fè lontan radyo sa nan kominote a. N ap transmèt, fè moun tande enfòmasyon epi levanjil nan tout entegralite l. Nenpòt kote w ye la ankò, rele fanmi w, rele zanmi w, espesyalman ki nan lakou Chili, pou nou vin koze ansanm, pou nou vin pale, paske si nou pa pale, gen bagay yo p ap janm ka rezoud. Paske pou pwoblèm yo rezoud, se pa tire wòch, se pa goumen, men se pale pou nou pale. E dyaloge youn avèk lòt pou nou wè kòman nou kapab fini avèk kèk bagay ki pa ale byen nan kominote a, espesyalman kote nou ye la nan lakou Chili. Pa egzanp, gen anpil nan nou, nou konnen sa fè lontan n ap soufri, anpil nan nou tou ki gen fanmi, ki gen zanmi, menm lè se pa ou menm ki nan sitiyasyon an. Men de tout fason, lè w ap tande temwanyaj kèk moun, sa kapab fè w mal tou menm lè se pa ou menm. Se youn nan rezon nou menm nan Radyo Pam FM nou toujou la, jan nou toujou di l, n ap fouye zo nan kalalou pou n wè kòman nou kapab rezoud e lè moun yo fè kòmantè yo, kòman nou kapab rezoud kèk pwoblèm, pou nou mete pwoblèm yo sou tab la, epi pou pwoblèm yo rezoud. Paske gen pwoblèm ki plis pase pwoblèm, men de tout fason fòk pwoblèm yo vin sou tab la pou yo kapab rezoud. E depi nou pale la, otorite yo tande nou, epi pwoblèm yo rezoud. Paske gen anpil defwa nou fè silans, silans lan li menm, li pa siyifi anyen. E anpil defwa nou te ka pale pou pwoblèm yo rezoud, men nou fè silans e poutan pwoblèm yo toujou ret la, ap brase bil kominote a, rantre anndan zo nou, e nou pa gen kontwòl yo. Se youn nan rezon nan lè sa a sou Radyo Pam FM, nou menm nou chwazi, nou vini avèk sa a, espesyalman anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Jan w ap gade la sou ti ekran w, e ou menm tou ki sou Radyo Pam FM, e si w pa pè gade nou, ou kapab monte sou Facebook la tou, ou tape Radyo Pam FM, w ap wè nou k ap fè emisyon an la, epi w ap wè mesye sa yo, nou mete sou ekran, e ti telefòn ou la, gade yo byen pou wè, ou kapab fè konparezon an ou menm. Fè konparezon an ou menm, se youn nan rezon nou menm nou mete yo espesyalman sou ekran an. Nou pral pale de sa, nou mete espesyalman Aviel, Avel Jean Baptiste, li menm ki te yon ansyen anbasadè la nan lakou Chili. Nou mete mesye Carl, li menm ki te ranplase Avel Jean Baptiste, epi nou mete mesye Fanfil, le grand Fanfil, e la ki sou ekran an, apre Carl li menm te fin ale, se li menm ki te responsab anbasad ayisyèn la pandan plizyè tan. Menm lè ou konnen kòman soti l anbasad la ye, men istwa yo ou konnen yo, se pa la w ap vin tande istwa yo, men ou konn kòman sa te soti. Men se youn nan rezon nou mete yo sou ekran an, ou menm ansanm avèk mwen la, nou pral fè emisyon ansanm, paske gen anpil nan nou ki la, nou gen 5 an, gen anpil nan nou ki la ki gen 6 an, gen anpil nan nou ki la ki gen 7 an tou, gen nou ki gen 3 zan ki pa t konn Avel Jean Baptiste. Konsa tou gen anpil nan nou ki la ki pa t konn mesye Carl, konsa tou gen nan nou ki pa t janm fè fas avèk le grand Fanfil, le Mahatma, kòm m te kapab di sa. Sa se yon gwo gwo tèm wi la. Le Mahatma Fanfil Mondesty Junior. Se youn nan rezon ou menm, kote w ye la, Nou pral fè emisyon ansanm. Rele fanmi w, rele zanmi w, nou pral idantifye pwoblèm yo. Ki kote pwoblèm yo ye? Se youn nan rezon nou poze kesyon sa. Èske se diplomat yo, yo menm ki pa gen kapasite? Èske se peye yo pa peye yo byen? Èske anplwaye k ap travay yo, èske yo touche? Ki fè toutan gen pwoblèm sa a? Oubyen èske se Leta ayisyen menm pwoblèm nan ye? Èske se nan Leta ayisyen pwoblèm nan ye? Ebyen ansanm, nou pral fè emisyon la a. Ou menm ki lakay ou k ap tande nou sou Radyo Pam FM, e ou menm tou ki fèk ap vini la a, e pa bliye nou di w nou sou nou live sou Facebook la. Si w pa t ko fè sa, annik monte sou Facebook la, tape Radyo Pam FM, epi nou pral koze ansanm. Nòmalman, nou t ap tann kèk moun ede nou pataje live lan pou l kapab rive sou plis moun, espesyalman nan lakou Chili, k ap tann edisyon sa a nan lè sa a sou Radyo Pam FM ak sou Facebook la. Nou salye tout konpatriyòt ayisyen ki la, espesyalman nan lakou Chili. Frè nou Gary Désir, li menm ki monte abò la a. Nou gen sè nou Adrien ki fèk monte abò la, se Yonte Adrien. Adrienne, li menm ki fèk monte abò, nou salye tout lòt zanmi k ap ede nou pataje live lan, yon fason pou l kapab rive pi lwen. Aswè a, nan kad edisyon sa a, nou wè sou ekran la, nou n ap koze la, n ap pale de anbasad ayisyèn. Konprann? N ap pale de anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Pase jounen jodi a, gen kèk bagay, lè imaj yo rive bò kote nou, lè son yo rive nan zòrèy nou, m kwè ke ou gen dwa poze tèt ou kesyon, ou gen dwa ou menm di, mesye, poukisa se mwen? Poukisa se mwen menm Ayisyen, se nou menm Ayisyen, tout pwoblèm yo toujou vin yon sèl kou pou nou? Se youn nan rezon m toujou di sa, m pa janm di m regrèt mwen te Ayisyen, men gen kèk bagay k ap pase tou ki kapab soulve kòlè yon lòt moun. Anbasad ayisyèn nan lakou Chili, mwen menm, ti bout tan m gen la a, ti bout tan m gen la a, lè m te fèk vin la a, mwen te jwenn se te Avel Jean Baptiste li menm ki te nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Tande byen sa m ap di a wi. Lè m te fèk vin la a, m te jwenn se te Avel Jean Baptiste ki te nan tèt anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Alepòk, lè mesye sa a, mesye ki anlè w ap gade la, se avè l Jean Baptiste, ou kapab fè konparezon an tou, ou menm ki anba live lan, ou kapab fè konparezon an, ou gen dwa di kiyès nan ou menm, nan tout mesye sa yo ki pase nan tèt anbasad la, kiyès ki travay pi byen. Ou ka fè konparezon an tou. Mwen te jwenn Avel Jean Baptiste la avèk yon seri lòt moun ki t ap kolabore ansanm avèk li fè travay la. Men alepòk, menm si pa t gen anpil Ayisyen nan lakou Chili, tande byen wi, menm si pa t gen anpil Ayisyen nan lakou Chili, men gen kèk bagay tou ki te diferan. Tande byen sa m ap di a wi. Menm lè pa t ko gen anpil dè milye Ayisyen jan l ye kounye a, menm si gen anpil nan yo ki gentan travèse Meksik, Etazini, lòt kote. Men, gen kèk bagay, gen kèk imaj n ap gade jounen jodi a nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili, se pa konsa bagay yo te ye. Pase fòk nou di bagay la jan l ye. Alepòk, mesye sa a ki se Avel Jean Baptiste, mwen menm, m pa janm voye flè pou moun, jan bagay la ye a, se konsa m ap di l. Si yon moun vle kontan, ou kontan, si w vle fache, ou fache, men jan l ye a, se konsa m ap di l. Alepòk, anbasad ayisyèn nan lakou Chili, m kapab di te gen yon kominikasyon, m kapab di a 80 pousan. Konprann byen sa m ap di a wi, alepòk, Avel Jean Baptiste, te gen yon kominikasyon nan anbasad ayisyèn nan Chili a 80 pousan. Paske alepòk, menm lè se pa tout, yo pa t al tout kote nan nò, nan sid, men alepòk tou fòk nou byen konnen, tande byen sa m ap di a wi, Facebook la, rezo sosyo yo pa t ko frekan konsa. Te gen Facebook wi, men se pa tout moun ki te gen kapasite menm jan avèk jodi a pou yo te gen Facebook. Konprann? Se pa tout moun ki te gen ti telefòn yo, yo deskalga Facebook, tout moun sou Instagram, tout moun sou lòt rezo sosyo yo. Non. Alepòk, se youn youn moun ki te gen Facebook. Facebook kòmanse, m kapab di, tout moun, 80 pousan moun la gen Facebook, m kapab di se apati 97, non, 2018, 2017, anpil, anpil moun kòmanse gen Facebook, men avan, e pa tout moun ki te gen Facebook. Jiska kounye a la, gen moun tou ki pa chwazi gen Facebook. Se pou montre w ke, avèk kounye a, m te ka di sèvis anbasad ayisyèn nan lakou Chili te ka fèt pi byen. Ebyen, lontan men kòman sa te ye anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Si w te bezwen enfòmasyon nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili pou l te ka rive sou moun yo pi byen, mesye sa a ki se Avel Jean Baptiste, w ap gade la ki imaj radyo, kote w ap gade ti imaj radyo a, se li menm, ou wè non l tou ekri anba, se Avel Jean Baptiste. Te gen yon ekip anbasad la, alepòk, ki te konn prèske tout kote. Te tout kote, e si m pa twonpe m, alepòk te gen pastè Adrien, jis kounye ki lòt bò a, ki te responsab pati kominote a. Tout sa w te bezwen ki fè pati kominote a, depi yon bagay pou kominote a genyen, ou wè se pastè Adrien, mesye Avel Jean Baptiste deplase pou al konn sa k genyen nan kominote a. Oubyen si gen kèk entèvyou pou bay, pastè Adrien la, toujou la, finalman pou bay enfòmasyon. Epi gen kèk zòn tou, tande byen, gen kèk zòn anbasad la te konn rankontre avèk moun yo. Pa egzanp, m sonje, e si m pa twonpe m, estasyon sentral, gen Kilikou la la, m sonje yo fè plizyè vwayaj, yo te fè l nan, yo te fè sa nan kolèj, nan kèk kolèj ki te la, ki la Kilikou la, kote ke responsab yo te vin pale avèk kominote a de sa k ap pase anbasad la, tou sa. Men pa bliye, tande byen sa m ap di a, pa bliye, Ayisyen, nou menm Ayisyen, n ap toujou ret Ayisyen. Menm lè jan sa ye, Ayisyen ap toujou ret Ayisyen. Pa janm, nou pap janm ka konpare Ayisyen avèk Chinwa, Ayisyen avèk Fransè, non. Paske gen moun ki pral di finalman, sa misye ap di la, ki zafè anbasad vin fè rankont avèk kominote, sa misye ap di la? Non, nou se Ayisyen. M toujou di sa nan mikwo a. Nou se Ayisyen. M toujou di sa la a, gen kèk kote, gen kèk Ayisyen ki la nan lakou Chili, mwen pa la pou m minimize moun. Gen Ayisyen ki vin la nan lakou Chili, se avyon an y annik monte, yo pa menm pase Pòtoprens, yo pa menm te konn sa k rele Pòtoprens nan, oubyen gen moun ki sot nan sidès ki pa t menm konn sa k rele santrevil Jakmèl, oubyen avni Barankiya. Moun nan te gen dwa rete Jeremi, li te gen dwa anndan fon kochon, li pa menm konn kote k rele nan Jeremi menm. Ou konprann? Se la m ap di w nou se Ayisyen, n ap toujou ret Ayisyen. Paske gen moun ki gen dwa panse, jounen jodi a la, paske nou tout nou nan peyi etranje, non, nou tout p ap janm ka, nou tout p ap janm ka menm. Paske gen anpil nan nou ki te gen chans pase nan kapital la. Ki te gen chans pase nan kapital la, Pòtoprens, menm lè ou te gen chans pase nan kapital la, se pa tout bagay ou gen chans konnen. M pa bezwen di w pou yon moun ki soti nan Mawouj, se pa minimize m ap minimize, e pa tout moun Mawouj non, se pa tout moun Fon Kochon, se pa tout moun kote m soti a Senlwi di Sid ki te gen chans monte Pòtoprens. Ebyen, se youn nan rezon, lè nou vin la nan Chili, nou kapab di gen anpil nan nou ki vin la granmoun men nou tounen timoun. Tande byen wi. Ki vin la granmoun men ki tounen timoun. Paske gen anpil lòt peyi, m kapab di, sa k rele asansè, yo te gentan konnen l. Men gen nan nou la, se pa nou vin Chili, nou konnen sa k rele yon mach elektrik, sa k rele asansè. Ebyen, yon kominote konsa, se yon kominote m kapab di w ap ramne, w ap ramne pou l vini, pou jan w ta bezwen li a, se ti pa ti pa pou vini avè l. Ebyen, Avel Jean Baptiste te kòmanse konsa avèk kominote a. Mwen, m ap pale w de lè m te vin, lè m rive la, m pa konn avan kòman bagay la te ye. Se lè m rive la, nan Chili, m te jwenn bagay la konsa, nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili, lè gen yon Ayisyen ki gen yon pwoblèm, menm lè pa a 100 pou 100, men de tout fason, gen kèk moun ki pwoche, gen kèk enfòmasyon lè moun nan pa konnen, finalman, ajan kominote a ki alepòk se te pastè Adrien Joubert, li menm te la pou te esplike jan bagay la ye, bay entèvyou nan radyo. Sa se Avel Jean Baptiste li menm ki te responsab anbasad la. Lè sa a, ou te wè anbasad la te gen yon koneksyon avèk kominote ayisyèn nan, nan lakou Chili. Tande byen, m ap di w sa ankò. Se pa menm jan avèk jodi a. Jodi a gen plis Ayisyen, se vre. Jodi a gen plis Ayisyen nan lakou Chili, se vre. Men m ap di w konsa kòman bagay la te ye. Si gen lòt moun, si yo te swiv menm jan Avel te kòmanse fè l la, gen pwoblèm jounen jodi a ki pa t ap janm repete nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Ebyen, vin rive yon kote tou, fòk Avel ale, fòk li ale Etazini. Apre tout sa yo, li fin kite anbasad la, te gen pwoblèm wi, se pa di m di pwoblèm yo pa t janm gen pwoblèm anbasad ayisyèn nan lakou Chili non. Paske m konnen gen anpil moun ki la ki pral di, m te di alepòk anbasad ayisyèn nan Chili pa t janm gen pwoblèm. Se pa pwoblèm mwen di anbasad la pa t genyen. Men, jan de pwoblèm jounen jodi a k ap konfwonte, y ap, k ap pase anbasad ayisyèn nan lakou Chili, bagay yo pa t konsa avan. Ebyen, mesye Avel fin ale, li kite, se te mesye Carl li menm ki te vin pran lamayèt. Paske te gon pa, te gon vin fon bon bout tan, se te AI. Pa t gen anbasad, anbasadè nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Se te AI. E gen te pase ki pa fè anpil tan, mesye Carl li menm te gen chans fè bon ti bout tan nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Ebyen, sou mesye sa a w ap gade la, ki se mesye Carl, e nou konnen ki sa k te eklate sou li, se te kesyon sètifika, si m pa twonpe m, sètifika pou moun te peye byen chè nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Istwa sa a, nou konnen ki te kòmanse revòlte anpil Ayisyen nan lakou Chili, anpil moun te voye pye, gen moun ki te fache, moun boude, e pawòl an gwo, tout rezo sosyo yo anflame avèk dosye sa a, yon pakèt lajan pou peye e pou yon sètifika. Ebyen, sa m ap di w, mwen menm, lè nou te vin konn sa, alepòk, m te nan Radyo Betèl, k ap emèt la nan Kilikou la, m te nan Radyo Betèl FM, te menm nan menm emisyon Konklizyon, se te, si m pa twonpe m, jou sa a, jou, nan lè sa a, nou te nou menm ki, se te mwen menm avèk Eric Occius ki te rete nan emisyon an, e frè Jean Rony li menm te gentan ale. Men, pandan m te lakay la, mwen lakay la, m tande nouvèl la, m di finalman, kisa m kapab fè? Ebyen, men sa m ap fè, m rale telefòn mwen, e mwen rele mesye Carl Raymond Beny. Kounye a, mwen di, finalman, sa k ap pase konsa nan anbasad la? Kounye a, misye, m di, èske sa m tande a, èske se vre? Misye di, wi, finalman, sa w tande a, se vre, se kantite kòb sa, pou moun peye, konprann, se kantite kòb sa, pou moun peye pou yo jwenn sètifika a. Kounye a, mwen, m pale, m ap pale ak misye, nou fè nenpòt 5 oubyen 6 minit ap pale. Apre sa, m di mesye Carl, m p ap, m p ap grabal ou non, m p ap rikòd ou. Finalman, èske ou kapab ban m yon entèvyou? Li di m pa gen pwoblèm, pou m byen di w, avèk Jean Baptiste, ale, mesye Carl Raymond Beny te rete, yo te vrèman, yo te vrèman ouvè. Pase depi lè, depi m bezwen yo, m toujou jwenn yo. Kounye a, lè m di misye, ou kapab ban m yon entèvyou? Kounye a, misye di m pa gen pwoblèm. Kounye a, misye ban m entèvyou a. Pandan m lakay la, m pran manyetofòn mwen, mwen rikòd entèvyou a. Kounye a, nan, sa se te nan, se nan samdi oubyen nan vandredi, nan samdi maten. Men nan aswè nan samdi, te gen emisyon konklizyon. Kounye a, menm entèvyou sa a, mwen woule l nan emisyon konklizyon nan samdi. Ebyen, menm emisyon sa a m t ap fè nan sou Radyo Bethel FM, men nou te sou, nou te live sou Facebook. E emisyon sa a, son sa a rive nan pil, nan zòrèy anpil otorite nan lakou peyi Dayiti. Gen anpil otorite nan lakou peyi Dayiti ki rele m, poze m kesyon. Gen anpil lòt radyo ki pale avè m, ki pou yo ta renmen jwenn band sonò entèvyou m te fè avèk mesye Carl lan. Ah, pa gen pwoblèm. Ebyen, dosye a rive nan zòrèy minis afè etranjè. Kounye a, lè dosye a rive nan zòrèy minis afè etranjè, ebyen, pa twò, nèg yo pa pran anpil tan, dosye a rive nan zòrèy, si m pa twonpe m, Zokiki, li rive nan zòrèy anpil lòt nèg nan lakou peyi Dayiti, yo gen tan rele minis lan, kisa k dwe fèt, kisa k dwe fèt, yo desann lajan a 25 dola ameriken. Si m manti, gen anpil, ou kapab demanti m anba live lan. Èske se manti m ap fè? Yo desann li a 25 dola ameriken. Ebyen, se sa k fè m di w konsa a, lè m te fèk kòmanse, m di finalman gen kèk bagay lè y ap pase, nou pa, nou rete nou fè silans, ebyen pwoblèm yo ap vin pi grav. Ebyen, pwoblèm sa a li menm, li te rezoud. Menm lè te gen anpil Ayisyen ki te kòmanse peye anpil dola ameriken pou sètifika, men li te vin desann a 25 dola ameriken, sa vle di li te twò wo. E misye Ka li menm kontinye, li kontinye, bagay yo ap vanse. Men alepòk, lè Jovenel Moïse monte sou pouvwa, Jovenel Moïse te fè anpil tan avan l te nome anbasadè. Mesye Carl Raymond Beny li menm li rete anbasad la kòm AI. Se pa anbasadè non, li rete la kòm moun k ap jere zafè kourant nan anbasad la, paske Jovenel Moïse pa t janm nome anbasadè. M pa konn si se pou kesyon kapasite avèk palman k t ap bay pwoblèm. Mesye palmantè yo, nou konnen kòman pou moun nome anbasadè nan lakou peyi Dayiti, fòk palman batize l, fòk senatè, fòk depite yo, yo menm bay dlo, epi senatè bay lanmè, epi lòt minis bay sèvyèt ben, se konsa yo nome anbasadè nan peyi Dayiti, swa ti matant, ti tonton, ti mennaj, e se konsa yo nome yo, anpil nan yo. Se menm lè se pa 100%, men 90% nan yo se konsa yo nome yo. Gen k pa menm byen nome menm. Ebyen, mesye Carl Beny, li menm li fin, li vini, li fin, li ale, Pandan mesye Ka li menm, yo rele misye, di fin, misyon l fini. Kounye a yo voye le grand Mahatma. M di le grand Mahatma. Mesye Fanfil Mondesty Junior. Lè m di w mesye le grand Mahatma, mesye Fanfil Mondesty Junior. Ebyen, lè mesye Fanfil monte, pa bliye, mesye Fanfil li menm, li te nan lakou Pari. Nou konnen Pari, se nètman diferan avèk mesye Chili yo, ou konprann? Pari se lakay Sarkozy, mesye lakay Nicolas, se konsa nèg yo pale. Ebyen, sa k vin pa, sa k vin rive, lè Fanfil rive anbasad ayisyèn nan lakou Chili, m kapab di w, A 80, a 70 pousan bagay yo chanje. Bagay yo chanje. Paske mwen menm, m di w m p ap voye flè pou moun, men fò fin rantre nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili, bagay yo chanje. Alepòk, anbasad la li menm, li te lòt bò a, li te Providencia, prèske nan kaye, si m pa twonpe m, Zulich, m pa, yon non konsa. Apre sa, yo vin transfere anbasad la nan Kanada. Se lòt bò a, Ariel Jean Baptiste li menm t ap taye banda, mesye Carl Raymond Bény. Men, lè jeneral la, lè jeneral, le grand Mahatma, Fanfil Mondesty Junior vini, yo chanje lokal, kounye a vini lòt bò a nan jeneral, kòman non sa ankò, m pa twonpe m non, kote kay, m pa twonpe m. Se la vin ye kounye a. Ebyen, lè mesye Fanfil Mondesty vini, tout bagay yo chanje. Mwen menm, sa m pral di la, li gen dwa deranje w tou, antanke Ayisyen. Menm yon moun ki anbasad la k ap tande la, li gen dwa deranje w. Men, menm lè l deranje w, sa p ap fè m ni cho ni frèt, paske sa m ap di a, m dwe di l nan tout entegralite l. Ebyen, anbasad ayisyèn nan lakou Chili, jan l vin ye a, kote l vin ye nan Jeneral Del Canto, Jeneral Del Canto, mèsi zanmi m, li vin ye nan Jeneral Del Canto. Lè w rive anbasad la, jounen jodi a, fò w di m ta di w, ou antre nan yon prizon. Ha, ha, ha. Menm lè yon anbasad rete yon anbasad. Men, fò m di m ta di w, ou antre nan yon prizon, paske gen anpil Ayisyen ki pral anbasad la, depi yo rive devan, y ap di finalman, kote m pral antre la? Paske, si w al devan anbasad amerikèn, ou al devan anbasad Pewou, nan lòt bò a, nan bò Costanera, ki nan Vitacura, anpil lòt anbasad yo, si w ale se nètman diferan. Men, lè w rive nan anbasad pa nou an, menm lè pèp yo pa menm, w ap wè kòmsi m ta di w se nan yon prizon, se nan yon lagè w prale. Imajine w, ou antre nan yon anbasad, lè w rive lòt bò a, se vre fòk anbasad la gen sekirite, tout bagay, men, jan devan l ye a, nan antre anbasad la, ou pa ka, fò di m ta di w, ou pral nan yon lagè, ou pa ka antre ak anyen, tout bagay deyò, telefòn deyò, fò di m, daprè mwen menm fòk yo ta mete, se sèlman yon, kòman bagay sa, kòman yo resevwa prizonye yo, gon bagay wi, oubyen retire sentiwon depi deyò, paske se nan yon bagay, nan yon prizon w ap antre pou w pa al nan goumen. Men, m pa wè poukisa tout konplikasyon sa yo, se youn nan rezon. Pèp la li menm ki vin soulve konsa, paske yon imaj vo mil mo. Paske lè w rive devan anbasad ayisyèn nan lakou Chili, ou wè devan l konsa. Sa sa vle di? Pou tout pòt sa yo, pou tout kle sa yo, tout bagay tounen, e pa yon tren w ap monte, e fòk ou nan vire, fòk ou nan pase nan yon pòt, sot nan yon pòt, kite telefòn deyò. Pou, non! Poukisa tout bagay sa yo? Nou se Ayisyen, pa nou pa, se pa batay nou pral batay. Ebyen, lè w fè yon bagay konsa, ebyen, ou soulève, ou leve, leve, kòmsi m ta di w soulve kòlè kominote a tou. Pase, mesye Fanfil ki vini avèk ide sa a, e fè pòt tounen konsa an won, e pou moun pase a. Li vini avèk ide sa a, pase ou konnen, mesye Fanfil rive la nan anbasad ayisyèn nan Chili, li panse Ayisyen nan Chili se menm avèk an Frans. Non! Se de kominote diferant. Ou pa ka mete kominote fransèz la avèk kominote ayisyèn nan Chili a, se de bagay diferant. Ou konprann? Se sa pou mesye Fanfil li menm, ki panse l t ap fè yon bèl bèl travay nan anbasad la, e mete sekirite tout kote, mete, m kapab di fè wout pou tren anba anbasad la, pou tren pase, pou l pase, fè tinèl. Non! Ou te mèt fè sa w vle, mete sa w vle, men kominote yo pa janm menm, yo p ap menm. Pase kominote ayisyèn nan lakou Chili a, se yon kominote pou w soti depi anba avè l, se ti pa, ti pa, ti pa, ti pa. Ebyen, pwoblèm yo kòmanse, m kapab di, grav, pi grav jan yo te ye avan. Si avan yo te 40 pousan, lè mesye Fanfil vin la, e nan lakou Chili, pwoblèm yo vin la a 70, 80 pousan. Si gen moun ki ka di a 90 pousan menm. Konprann? Paske Mesye Franfil vin la avèk yon ide, li sot an Frans, li panse kominote ayisyèn nan se menm jan avèk an Frans, gen kèk bagay ki pa mele l, ki li annik lage l konsa. Ou bezwen yon enfòmasyon nan men mesye Fanfil, li di w finalman Leta ayisyen pa pèmèt li pale, si l pale yo ka dekrete l persona non grata. E poutan kominote yo pa menm, sa se lè w te an Frans. Ou konprann? Sa se lè w te an Frans, mesye Fanfil. Jounen jodi a menm lè li pa la. Ou konprann? Menm lè li pa la, men avèk ide l te vin anbasad la, se sa k te vin fè anbasad la li menm te rive nan pozisyon sa a, moun vin eklate, bay sèvis yo pa ka bay, finalman se molesta. Men, kesyon nou n ap poze tou. Pandansetan, gen moun ki di gen moun anbasad la k ap fè magouy, gen moun anbasad la ki gen moun k ap travay pou yo, gen moun anbasad la yo menm k ap fè lajan anba anba. Men, kesyon sa se pou Leta ayisyen. Gen bagay, lè w bezwen yon moun pa fè magouy, lè w bezwen yon timoun pa visye, èske se pa manje w ba li? Kesyon sa se pou Leta ayisyen. Lè w bezwen yon timoun pa visye, paske anpil dèfwa timoun nan fè visye, se vant li ki pa plen, konsa tou gen timoun ki fèt tou visye, l ap toujou rete visye. Tande byen wi. Gen timoun ki fèt visye, y ap toujou rete visye. Yo granmoun yo rete visye menm jan avèk kèk palmantè nou gen yo tou rete visye paske yo te ne visye. Konsa tou gen timoun ki visye paske se manje a yo pa jwenn, vant yo pa plen, yo oblije ap foure dwèt nan sa k sou tab la. Ebyen, kesyon sa pou anbasad, pou Leta ayisyen. Ebyen, anplwaye sa yo ki nan anbasad la, tout jounen k ap gouvès la, èske yo touche byen? Waw! Èske anplwaye sa yo ki nan anbasad la, konbyen kòb y ap touche? Paske gen anpil dèfwa moun nan di entèl nan magouy, polisye nan magouy. Men, finalman, konbyen y ap touche? Konbyen y ap touche? Finalman, anpil dèfwa tou gen bagay nou oblije, nou menm ki nan mikwo a, nou oblije mennen ankèt pou nou wè èske jounen jodi a, moun sa yo ki pase nan anbasad la, èske se konpetans yo pa genyen, se nivo yo pa genyen. Tout mesye ki pase nan anbasad la, m konnen yo gen nivo. Lè w pran yon mesye tankou Avel Jean Baptiste, li gen nivo. Mesye Carl Beny Raymond gen nivo. Le grand Mahatma! Fanfil Modestin Junior gen nivo, se pa nivo yo pa genyen. Men nou mal, nou mal fè, nou mal mete bagay yo sou tab la, se youn nan rezon ap toujou gen pwoblèm nan, pwoblèm yo ap toujou egziste. Kesyon sa se pou Leta ayisyen. Nou di nou pa vle moun fè magouy. Jovenel Moïse, ou pa vle moun fè magouy. Konbyen moun ki, konbyen lajan? Konbyen lajan moun ki nan anbasad yo ap touche? Yon nèg k ap ki chita nan baryè nan anbasad la, konbyen lajan l ap touche pa mwa? Yon nèg ki chita nan devan yon anbasad fè tout jounen sa, konbyen lajan l ap touche? Samdi pou l al travay, konbyen lajan l ap touche? Li gen dwa, li pa menm touche 500 000 pèso menm. Èske nou konprann? Li pa menm touche 500 000 pèso menm, k ap sal vès tout jounen samdi, e pa fò l al travay. Ebyen, si nèg sa jwenn fè magouy, se magouy a se l ap fè, menm anbasad la l a vann. Paske anpil dèfwa, nou, anpil nan nou konn ap pale finalman, e gen magouy, gen magouy. Men, fò nou chache kote pwoblèm yo ye vre. Èske gen magouy vre? Men si gen magouy, kote magouy yo sòti? Konprann? Kote magouy yo sòti? Paske, mesye Fanfil, pou m fini avèk mesye Fanfil, mesye Fanfil, lè l rive nan anbasad la, m di w konsa, mesye Avel Jean Baptiste te toujou prè, li te konn vin nan emisyon, vin bay entèvyou, vin esplike kominote a, lè l pa ka vini, li voye pastè Adrien, oubyen li te konn lòt ankò, wi, se te Adno Desinor. Mesye sa yo te anbasad la, Adno li menm li pa la ankò, men Adrien, pastè Adrien, li menm li toujou la. Yo te toujou nan lokalite, nan kominote a, ap ba moun enfòmasyon, bay entèvyou, kòman bagay yo ye. Men, lè mesye sa a vini la, mesye Fanfil, pa gen bagay sa ankò. Kominote a vire, a fè de kòmsi ti entèraksyon ki te genyen avèk anbasad ayisyèn nan Chili, avèk kominote a, pa genyen l ankò. Ou konprann? Pa genyen l ankò. Paske, mesye Fanfil, Lè l vin la a, sèlman li di w konsa, Leta ayisyen, si Leta ayisyen pa ba l misyon pou l pale, li pa ka pale. Nou kapab konprann, se vre, si Leta pa ba w misyon, men kominote an danje. Moun mouri nan kominote a ki pafwa zòrèy moun yo, moun yo rete konsa. Tout moun ap gade moun. Otorite ap gade otorite, moun ap gade moun, anyen pa di. Chilyen touye Ayisyen, anyen pa di. Ayisyèn mouri lopital, anyen pa di. Yo revoke anpil Ayisyen, se pa menm lè se pa 100%, men gen entèvansyon yo pa janm fè, anyen pa, yo pa janm pa di. Youn rete ap gade lòt. Ebyen, finalman, kominote a vin wè sa k ap pase, ebyen, kòlè leve. Vin rive yon moman tou, kounye a lè moun yo al fè pyès anbasad ayisyèn nan Chili, kounye a se yon kesyon de lè pou pran sou sit anbasad la, sa se yon lòt kaskèt chinwa. Sa se yon lòt kaskèt chinwa, zanmi m k ap tande la, ben kesyon lè nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili nan moman n ap pale la a. Ou konprann? Se yon lòt kaskèt chinwa. Se youn nan rezon gen moun ki di, finalman se moun yo se enkonpetan yo. E pa vre, se pa vre. Se pa yon kesyon moun yo, tout moun, prèske tout moun kapab di 90% nan moun k ap travay anbasad la, yo gen kapasite. Yo gen kapasite. Epi gen anpil nan yo tou nou konnen ki fè emergency pou bay sèvis nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Paske te gen yon jou samdi, mwen rive nan anbasad la, mwen wè gen yon dam. Dam nan vini avèk tout timoun li, tout timoun piti wi, depi nan maten. Tout 3 zè nan aprèmidi, dam nan lòt bò ak timoun nan, e li sou yon machin. Ou konprann? Li sou yon machin, e l ap travay. Gen anpil nan moun yo k ap travay, y ap travay, men, oh, lamentablemente. Konprann? Malerezman, malerezman, fot kominikasyon ki pa genyen anbasad la avèk kominote a, kounye a tout moun yo vin mete tout moun yo nan menm panye. Paske, imajine w, lè moun nan al anbasad la, l al regle yon, l al fè yon, m kapab yon tramite. Lè l al fè l la, lòt bò a, li ki te gen dwa gen randevou, ou ba l randevou. E, pa egzanp, jodi a la a, se samdi 22 me. Ou gen dwa di moun nan, oke, vini, w ap vini 24 me. Men, si pyès la li menm poko prè, moun sa a, li te gen dwa vini 24 me. Gon fason, gon fason kominikasyon an ou rive sou moun nan. Menm lè w ta di moun nan vini an jiyè, li p ap bay tèt li pwoblèm. Konprann byen wi, li p ap bay tèt li pwoblèm. L ap dakò paske kominikasyon an rive sou li, paske l konnen anbasad la se anbasad peyi li, se zanmi l, ou konprann? Menm si, tande byen, menm si gen moun ki sot Ayiti tou dezòd, ki rive Chili yo vin pi rèd ankò, se pa tout, paske nou konnen nan yon kominote ap toujou gen tout kalte moun, ap toujou gen bòkò, ap gen pastè, ap gen vòlè, ap gen tout kalte moun. Paske nou se yon kominote. Paske lè w tande yon Ayisyen vòlè ta vòlè la, pa di finalman Ayiti, non. Ap toujou gen vòlè, ap toujou gen pastè, ap toujou gen bòkò, ap toujou gen tout kalte moun. Men, zafè gagè a, p ap gen isi a, paske Chili, moun, yo pa fè kòk goumen. Ok. Ebyen, se sa, jounen jodi a, anbasad ayisyèn, li menm, se nan, se sa li t ap, nan eta sa a li te ye. Anbasad ayisyèn nan Chili, kote l ye a, nou toujou di sa, se yon espas kote ke gen moun k ap viv, gen moun ki abite la, ki agoch anbasad la, gen ki adwat, gen ki anfas anbasad la. Men, lè w rive devan anbasad ayisyèn nan lakou Chili, fò di m ta di w se lè w rive anba lavil wi, gen pafwa. Se lè w rive anba lavil. Lè m di w rive anba lavil, sa vle di w tande tout vwa, ou tande tout pawòl. Menm lè gen kay ki anfas la, gen kay ki akote, sa pa mele moun yo. Paske moun yo, sèvis yo bezwen, yo pa ka jwenn li. Konprann? Sèvis yo bezwen, yo pa ka jwenn li. Fòt m kapab di, manke kominikasyon anbasad la ant kominote a avèk anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Paske yon moun kapab, yon moun, sa m ap di a la a, gen moun ki kapab konprann li, konsa tou gen moun ki p ap janm ka konprann sa m ap di a, paske Gen sitiyasyon yo pa ladan l. Konprann? Gen sitiyasyon yo pa ladan l. M di w konsa, avan, se men kòman anbasad la te ye, men jounen jodi a, men kòman l vin ye. Se kèk bagay nou te kòmanse, nou kite yo tonbe, yo vin, yo chanje kèk bagay. Kounye a, men kominote avèk anbasad la, se de èlmi. Poutan, yon anbasad, si m gen yon pwoblèm, mwen ta sipoze kouri ladan l, men anbasad ayisyèn nan Chili nètman diferan. Si w gen yon pwoblèm deyò, ki kote w pral pase? Pase, nan tout pòt sa yo, pòt, fò e nan vire, fò e moun ki pou vire bay, nan kote w pral pase? Kounye a la, m ta di w, ou vin tounen, anbasad la vin tounen yon gwo èlmi pou kominote a, poutan se pa sa l ta dwe ye. Poutan moun yo pa lèlmi, yo pa ta dwe èlmi vre. Anpil anplwaye ki nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili, gen moun ki èlmi, ki pa zanmi yo, poutan, kisa moun nan koz? Li pa koz. Sèlman, nou konnen nou nan yon epòk, menm lè gen kèk pwoblèm ki te kòmanse avan kowonaviris, tande byen, menm lè gen kèk pwoblèm ki te kòmanse avan kowonaviris, nou kapab konprann pwoblèm yo te kòmanse avan. Men, jounen jodi a, avèk kominikasyon anbasad la, li ta dwe fè moun yo konnen, si, yon egzanp m ap pran, Washington, kote paspò yo konn fèt la, nou konnen tout peyi gen pwoblèm jounen jodi a avèk kowona sa. Si paspò yo te konn dire 3 mwa, 2 mwa, kounye a yo ka dire 5 mwa jiska 7 mwa, 1 an menm. Sa depan de kominikasyon di moun sa, sa depan de entèraksyon avèk kominote a, kòman ou pral esplike moun yo sa. Menm lè sa m ap di la a, m pa ta sipoze di yo, paske anbasad ayisyèn nan Chili pa peye m. Men, m ap pale pou, m ap pale pou yon kominote k ap soufri. Ou konprann? Paske gen moun, paske gen anpil dèfwa m konn ap travay, gen moun k ap rele m, gen moun k ap voye mesaj ban mwen, yo gen, yo bay fè, yo bay fè yon paspò, sa fè anviwon 9 mwa yo pa ka jwenn li. Gen moun ki fè paspò, sa fè 7 mwa yo pa ka jwenn li. Gen moun ki fè paspò 6 mwa yo pa ka jwenn li. Gon pwoblèm jounen jodi a nan tout peyi sou latè ki egziste, sof Ayiti. Tande byen wi, sof Ayiti. Paske kowonaviris pa bay Ayiti pwoblèm. Men, Washington, kote paspò yo fèt, peyi sa a, tout ap konfwonte anpil, anpil pwoblèm nan moman an. Si yon paspò te konn fè yon mwa, li ka fè 3 mwa jounen jodi a, sa depan. Men, fò ou esplike moun nan. Fòk ou esplike moun nan jounen jodi a. Mwen menm ki nan mikwo sa a, mesaj mwen menm m ap lanse, m pa ko rive sou nouvo anbasadè a non. Mwen menm mesaj m ap lanse bay kominote a, se pou nou gade kòman sa prale. Paske jounen jodi a, le grand Mahatma Mondesty Pamphile pa la ankò. Nou konnen ki sa k te pase, kòman sa te ye. Gen moun ki di mesye a te touche jip yo, gen moun ki di yo te fè kach-kach liben nan departamento, sa pa mele nou. Men nou te konn istwa yo deja. Men, jounen jodi a, paske gen anpil moun ki di, m ap tande, gen, m ap tande kèk moun la nan kominote a di, finalman, y ap, men sa yo pral fè. Non. Paske jounen jodi a, moun ki la, li pa t la deja, li fèk vini, li pa t Chili. Ou konprann? Li pa t Chili. Se pi gwo pwoblèm, m di sa deja, se pi gwo pwoblèm k ap pase la nan anbasad ayisyèn nan Chili. Moun, anpil nan moun ki vin nan anbasad yo pa konn reyalite kominote ayisyèn nan Chili. Sa yon moun ou gen dwa chwazi dakò, ou gen dwa chwazi pa dakò, sa se afè pa w, ou gen dwa fache, e pa fache, sa se afè pa w. Anpil moun ki la nan lakou Chili jounen jodi a, anpil moun y ap voye anbasad ayisyèn nan lakou Chili, yo pa konn reyalite kominote ayisyèn nan lakou Chili. Ebyen, si ou vin nan yon kominote, ou konprann? Si ou vin nan yon kominote, ou pa konn reyalite, ou vin nan yon anbasad ou pa konn reyalite kominote a, ebyen sa ap toujou pase mal. Konprann byen wi. Si ou vin nan yon anbasad, ou pa enfòme, ou pa mande kòman sa te ye, ou pa konn kisa, kisa kominote sa bezwen, kisa y ap chèche, e tou sa, ap toujou, ap toujou gen pwoblèm sa yo. Ebyen, anpil nan moun yo voye la a, e nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili, yo pa konn, yo pa konnen reyalite kominote ayisyèn nan nan lakou Chili. Yon egzanp mwen pran, m te pran yon egzanp trè klè, m te di w konsa, mesye Fanfil, lè l vin la, li te vin la sot an Frans, tou cho tou bouke, men li pa konn reyalite kominote ayisyèn nan lakou Chili, li te panse kominote ayisyèn nan lakou Chili se menm jan avèk an Frans. Ebyen, se youn nan rezon, gen kèk ti kominikasyon te ka pase pi byen, men li pa t vle bay yo. Ebyen, lè w pa vle pale, moun ap fache, moun pa vle, sa moun nan ta renmen tande a, ou pa vle di l li, ebyen ap toujou gen machwè gonfle. Ou konprann? Paske li te gen dwa panse, li te gen dwa panse se an Frans li ye, paske li konnen an Frans se nètman diferan avèk Chili, paske an Frans li menm se tout bagay sou plato a, tout bagay sou tab la, tout, non, kominote ayisyèn nan nan Chili se nètman diferan. Ebyen, sa k ap pase la jounen jodi a, se paske gen moun ki vin la nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili ki pa konn reyalite anba kominote ayisyèn nan Chili. Ebyen, si ou achte bannann, ou pa konn kwit bannann, bannann ap toujou pacheman. Ou achte pitimi, ou pa konn kwit pitimi, l ap toujou rèd. Ebyen, se sa k pase jounen jodi a anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Paske moun yo pa konn reyalite kominote a. Konprann? Moun ki vini la yo, yo pa konn reyalite kominote a pase, e kisa kominote a bezwen, e ki pwoblèm kominote a. M di w sa deja, avan sou Avel Jean Baptiste, bagay yo te se nètman diferan, paske te gen moun nan kominote a k t ap enfòme moun yo lè yo pa konprann tèl bagay, tèl bagay. Paske gen moun ki gen dwa di, finalman, nou menm la a, nan anbasad ayisyèn, nou mete sit entènèt pou moun yo, e pou yo, lè yo bezwen fè tramite, monte sou sit la. Ebyen, frè m, sè m yo, sit sa w mete a, èske w panse se tout moun ki gen aksè avè l? Èske w panse se tout moun ki gen aksè avè l? Menm lè moun nan gen aksè avè l, li gen dwa gen aksè avè l, men li pa ka fè anyen sou li. Èske nou panse sa? Èske nou panse sa? Menm lè sit sa yo mete a, li te gen pou moun, li te vrèman bon, paske gen de moun, nou te konn ap di sa deja, paske gen de moun ki te pwofite fè lajan yo, e pran, achte, pran tout lè yo. Yo estoke lè yo sou sit entènèt anbasad ayisyèn nan lakou Chili, gen moun ki pran 30, 40 lè pou yo revann avèk lòt moun. Tout sa yo nou te, tout sa yo nou te kòmanse di yo deja. Se bagay anpil nan nou, anpil nan nou te konn sa reyalite a deja. Se youn nan rezon, gen pafwa ou wè moun nan monte sou sit la, li bezwen yon lè, yo di l, si l monte jodi a la se 22 me, yo di l konsa, l ap vini an novanm, l ap vini an, l ap vini an desanm, l ap vini an septanm. Sa vle di tout lè sa yo, tout gentan okipe poutan yon sèl moun gen posiblite pou l pran 30 oubyen 40 ladan l pou l al revann. Ebyen, reyalite a nou oblije mete l sou tab la pou nou konnen kisa k ap pase, kòman bagay yo ye. Gon pwoblèm jounen jodi a, sètifika k ap bay pwoblèm, sètifika k ap bay pwoblèm. Men, èske mesye Fanfil ki te responsab menm lè l pa la deja, nou kapab site non l, gen moun ki gen dwa di a, bon mesye a pa la deja, bon mesye a pa la, pa la, mesye a ale, n ap plede site non l. Non, nou oblije site non l paske li t ap travay avèk nou nan lakou Chili, nou oblije site non l. Site non l lan se pa yon pwoblèm. Paske nou konnen gen anpil moun ki gen dwa di, a, mesye a pa la deja, pa site non l. Mwen, m ap toujou site non l lè m bezwen. Tande byen wi, m ap toujou site non l lè m bezwen site non l. Paske jounen jodi a, jan bagay yo ye la, se paske pa t gen kominikasyon. Mesye Fanfil, èske l te janm monte, m kapab di sou Facebook la oubyen nan kèk radyo ayisyen ki la yo? Ba m yon segond. Ok. Èske l te janm monte nan kèk radyo ayisyèn yo ki la nan lakou Chili pou l di finalman, kominote ayisyèn nan pran yon ti pasyans paske jounen jodi a nou konnen bagay yo, jan bagay yo, jan peyi yo ye la, tout peyi jounen jodi a, tout gen pwoblèm. Ban m yon ti pasyans, finalman si pyès la te konn ap pran yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, kounye a l kapab pran 5 mwa, men èske sa yo te konn ap di? Non. Non. Sèlman, gen bagay ki te rete prive. Ebyen, lè bagay la rete prive konsa, kominote a li menm li pa enfòme, li pa konn sa k ap pase anba anba, ebyen lè l gen randevou anbasad la, li oblije ale anbasad la, lè l pa ka jwenn sa l bezwen an, li fè dezòd. Ou konprann? Li fè dezòd. Menm lè gen moun nou konnen dezòd la e nan san yo li ye. Men gen moun ki fè dezòd la, li fè dezòd la pou nesesite, paske li fè twòp vwayaj anbasad ayisyèn nan lakou Chili, pa janm gen moun ki di l anyen. Se jan de pwoblèm sa yo, si jounen jodi a nou pa janm ka korije yo, ap toujou, ap toujou, n ap toujou nan kouri monte, n ap toujou nan kouri, n ap toujou nan kouri, paske gen bagay, gen pwoblèm nou pa mete yo sou tab la pou yo rezoud. Paske gen pwoblèm se nan dyalòg pou yo rezoud. Se pa sekrè pou n ap fè avèk yo ankò, non. Gen pwoblèm se mete yo sou tab la pou nou rezoud yo. Gen moun ki gen paspò lòt bò a, ki di yo gen 6 mwa. Ebyen, moun sa a, jounen jodi a, ki te gen yon viza nan ekstranje li a, sa w vle pou l al fè? Chak lè l al anbasad, li pa ka jwenn paspò. Sa w vle pou l, moun sa a vin enève, paske pa gen moun ki pa, paske yo pa di l anyen, kisa pou l fè, kisa pou l pa fè. Yo pa janm di l, sèlman li rive lòt bò a, li pa ka jwenn li. Paske pa gen kominikasyon. Paske m panse jounen jodi a, avèk rezo sosyo yo, travay la t ap fèt pi byen. Paske jounen jodi a, moun nan gen kapasite pou l monte sou paj Facebook anbasad la, fè live, tout, fè live. Non! Gen bagay, m te konn tande sa, mesye le grand Mahatma, mesye Fanfil, non! Finalman, si Leta ayisyen pa di l pale, li pa ka pale. Non, zanmi! Reyalite kominote ayisyèn nan, se nètman diferan avèk reyalite kominote fransèz la ki Chili, reyalite kominote chinwaz lan. Yo pa menm. Konprann? Yo pa menm. Menm si, menm Kolonbyen se pa menm avèk nou, kou Pewuvyen yo se pa menm. Paske gen bagay Pewuvyen yo bezwen la, annik monte, annik mete, annik monte sou entènèt la, tap, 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 yo deskalgal. Yo jwenn li, men pa nou an se nètman diferan. Pa bliye, nou menm jis kounye se gwo diksyonè n ap itilize, se gwo liv. Mwen menm sa k pou di w jounen jodi a si nonm nan achiv nasyonal, pase apre 12 janvye si gwo liv la pa chire, si dlo pa mouye l, mwen, yo ban m yon pyès kanmenm. Men, ma 90 pousan ayisyen vre, nou pa gen pyès. Se ba yo, yo, kòm ou te gentan rele mesye Ti Janèt, ou te gentan rele Ti Pyè, ou te gentan rele Ti Jak, yo ba w yon non, konprann? Avèk non sa a, yo chwazi fè yon bagay pou ou, men se pa okenn kote yo chwa, yo jwenn non an vre, paske apre 12 janvye, gwo liv la pa chire, gwo diksyonè a pa chire nan achiv nasyonal, li la toujou. Wi, wi ou non? Gwo diksyonè a pa chire nan apre 12 janvye, li pa t anba dekonb. Dlo pa t mouye l, non la toujou. Men de tout fason, yo ban m avèk non m, mwen te gentan rele Dnold Chéry, finalman, y ale, yo ban m yon bagay kanmenm. Yo fè yon fason, yo ban m yon ekstrè dachiv. M al fè paspò a, men se pa non m ki yon kote vre ki asire. Ebyen se la a, kominikasyon pou kominote ayisyèn nan, se sa nou bezwen, se sa kominote a bezwen. Se mete moun yo pi pre anbasad la jounen jodi a pou pwoblèm yo rezoud. Paske si jounen jodi a, nenpòt moun ki vin anbasad la, si pa gon kominote, si pa gon kominikasyon, pa gon entèraksyon ant kominote ayisyèn nan Chili avèk anbasad la, ap toujou gen pwoblèm. Konprann? Ap toujou, ap toujou, ap toujou gen pwoblèm. Si, jounen jodi a, nouvo anbasad ki la a pa poze kesyon, finalman, kòman bagay yo te ye avan, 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 pou nou kapab rezoud yo, mete moun nan kominote a pou pale avèk kominote a, gen kèk enfòmasyon lè moun yo bezwen, pou moun yo jwenn li, ap toujou gen pwoblèm sa yo, gon yon moman k ap rive menm anbasad la pral fèmen. Sa m pa ta janm swete, m ap di l. Gon moman k ap rive, menm anbasad la pral fèmen. Paske kominote a pa gen enfòmasyon, yo pa gen kominikasyon. Konprann? Yo pa gen kominikasyon, pa gen entèraksyon vre. Se pa yon kesyon lè moun nan rive anbasad la, e finalman moun nan rive kòm, ou di moun nan, finalman rive kòm yon bann kabrit. Se vre, nou konnen gen anpil nan yo k dezòd, men se pa tout. Se pa tout. Ebyen, menm anbasad sa a n ap pale de li a, te gen yon moman k rive, gen Garry Désir ki te nan pòt anbasad ayisyèn ki t ap fè gad nan anbasad la, li te vin kite. Yo te menm mande pou y al fè manifestasyon pou Garry Désir tounen nan anbasad la. Paske travay li te konn fè nan pòt la, se pa nenpòt moun ki kapab fè l. Ou konprann? Travay li te konn fè nan pòt la, se pa nenpòt moun ki kapab fè l, paske travay li a, se te yon travay nòb li t ap fè nan pòt la. Paske gen anpil dèfwa moun nan rive devan anbasad la, li vrèman nève. Li vrèman nève, men jan Garry Désir pale avè l la, de tout fason, e moun nan tande, li tande, finalman moun nan kalme. Ebyen, lè misye fin kite anbasad la, gen moun ki te di finalman, yo pral konnen ki sa k te touye Desalin, sa k fè misye ale. Yo ta renmen l tounen anbasad la ankò. Ebyen, pati sa a, sa vle di misye te jwe wòl pa l la. Men, nou konnen, gen anpil moun nan anbasad la ki dispoze epi disponib pou jwe wòl yo tankou jan l te ye avan. Men, si antèt la pa bay libète a, kòman yo pral fè jwe wòl la? Non, yo p ap kapab jwe wòl la. Yo p ap janm kapab jwe wòl yo ta renmen jwe a. Paske antèt la li menm pa ba yo lese pase. Ebyen jounen jodi a, anbasad ayisyèn nan Chili, yo chanje anbasadè. Mesye Fanfil pa la ankò. E kounye a m kwè pral gen nouvo bagay ki pral fèt anbasad la pou gen plis kominikasyon ant kominote avèk anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Pase gen anpil moun, gen kèk enfòmasyon moun yo bezwen ki ta renmen konnen. Pase èske w konnen jounen jodi a gen moun ki pa janm konnen ki jou yo fè paspò nan anbasad ayisyèn nan Chili? Ki jou yo fè tèl pyès? Ki jou? Gen moun ki di w a, ale sou sit anbasad ayisyèn nan nan lakou Chili, w ap jwenn li. Men, lè w di moun nan ale sou sit anbasad ayisyèn nan, men, si gen yon moun, jounen jodi a la, ki dispoze, disponib, m kapab di la nan lakou Chili, gen divès radyo ayisyèn k ap fonksyone, gen anpil paj Facebook ki kapab ede fè travay la tou. Men èske yo te fè, èske moun sa yo antre an kontak avèk radyo sa yo, moun sa yo? Men, si pa gon kominikasyon konsa, kominote a ap toujou rete jan l ye a. Ou konprann? Kominote a ap toujou rete jan l ye a. Kounye a, si yon moun bezwen yon al mande viza nan anbasad amerikèn, w ap annik monte sou Google, annik tape kòman ou kapab mande viza, kòman, kisa w ap jwenn yon fòmilè ki vin jwenn ou, finalman, sa w ap gen bezwen. Men, anbasad pa nou, èske l konsa? Èske anbasad pa nou an konsa? Wi, èske l konsa? Kounye a, si l konsa jounen jodi a, èske w konnen gen moun, gen moun ki rive k pral ranpli fòmilè a? Paske gen kèk kazye nou konnen sistèm nan, menm lè si moun nan pa met yon ti pwen ladan l, sistèm nan p ap asepte l. Paske si ou ta, moun nan ta monte, pa egzanp, yon egzanp mwen pran, pou l ranpli yon fòmilè. Fòmilè, kote fòmilè a di konsa, non papa l, prenon papa l, prenon manman l. Poutan nou menm Ayisyen, nou gon sèl non, yon sèl prenon. Ebyen, jounen jodi a, si moun sa pa gen yon kapasite pou l mete nenpòt bagay nan kazye sa a, ebyen, moun nan p ap janm kapab ranpli l non. Moun nan p ap janm kapab ranpli fòmilè sa a non. Paske sistèm nan p ap pran l blanch. Ebyen, kilès moun ki di yo sa? Kounye a w pral di m konsa, yon Fransè ka fè l, yon Ameriken ka fè l. Wi, yo kapab fè l. Men nou se Ayisyen nou menm, nou tout pa sot menm kote. Konprann? Nou tout pa sot menm kote. Se sa m ap di w konsa, gen anpil dèfwa, moun nan gen dwa gen konpetans li vin fè djòb la, konsa tou, moun nan gen konpetans li vin fè djòb la, men li pa konn kisa kominote a bezwen. Ou konprann? Li pa konn kisa kominote a bezwen. Paske, jwe wòl yon anbasadè, espesyalman, m ap pale pou nou menm Ayisyen. Tande byen wi. M p ap pale pou lòt nan gwo peyi yo. M ap pale pou nou menm Ayisyen. Jwe wòl yon anbasadè. Pou nou menm Ayisyen, li fasil wi. Li fasil. Paske prezidan sa a ki Chili a gentan konnen nou se Ayisyen. Li konnen nou se Ayisyen, gen bagay nou pa, gen bagay nou pa konnen. Sèlman, se entèraksyon e anbasadè avèk peyi a kote li a. Se pa yon bagay difisil, men li pral peze sou Fransè yo, paske l konnen Lafrans se yon peyi, tout bagay òganize, men Depi l rive sou Ayiti, a se Ayisyen, a se Ayisyen, pa gen pwoblèm, se Ayisyen. Èske w panse, ou pa panse, lè mesye Fanfil vin la kòm anbasadè, pou yon bagay yo ta pi chanje, li vin la avèk kèk modèl, li vin la avèk modèl Lafrans lan. Men modèl Lafrans lan p ap janm mache Chili. Ou tande zanmi m yo, modèl Lafrans lan p ap janm mache Chili, paske kominote yo pa menm, peyi yo pa menm. Paske li gen dwa konnen li te sot yon kote, Lafrans, kote ke tout bagay yo te òganize, tout bagay yo te nan lòd, men Chili la se nètman diferan, bagay yo pa menm. Ou oblije mande kòman bagay yo te ye avan, paske se youn nan rezon Leta ayisyen, lè l ap mete yon anbasadè, li sipoze mete moun ki konn kominote a. Paske gen anpil lòt peyi yo chwazi yon anbasadè, moun nan te gen dwa gen 5 an, 10 an anbasad la, epi moun sa pran fòmasyon, yo tou mete, yo tou kite moun nan kòm anbasadè nan kote l te ye a, paske li gentan konn anbasad, li gentan konn kominote a deja. E sa pou Leta ayisyen fè a. Se pa yon kesyon ou pran yon anbasadè ki te Etazini, ou pran anbasadè ki te Kanada, ki te Lafrans, Ah anbasadè sa son nèg son gwo mahatma map voyel chili paske li gen kapasite li gen dwa vin la nan kominote a li paka fè yon mèd konprann li paka fè anyen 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 ditou li paka fè anyen paske kominote a mare nan menl kotel soti a se nètman diferan avèk chili se sa pou leta ayisyen konnen. Pase yon moun ki fè dizan, yon moun ki fè setan nan yon anbasad, yon moun ki fè uitan, li gentan konnen kominote a. Men lè w pran moun nan ki te nan gwo peyi sa yo, voye l Chili, ki pa menm konn sa, ki pa menm konnen kominote a menm, ki pa menm konn soufrans kominote a, mete l kòm anbasadè, ebyen kominote sa a, e peyi sa a, kominote sa a ap toujou nan pase mizè, ap toujou nan traka. Pase jan kominote ayisyèn sa ye nan Chili a, se yon kominote bouch an bouch. Bouch an bouch li ye. Menm yon moun fache ou kontan. Se yon kominote bouch an bouch. Se youn di lòt. Konprann? Se youn di lòt. Finalman, e m t ap tande la a sou radyo Pam FM, m te tande e anbasadè a ki t ap pale sou radyo Pam FM, e m te tande responsab kominote a e nan anbasad ayisyèn nan t ap pale sou radyo Pam FM, ki t ap pale nan yon lòt radyo, youn di lòt epi w tande tout bagay kal. Men si pa gon kominikasyon, si pa gon kominikasyon, kisa ou panse kominote sa ap vini? Li p ap janm anyen. Ou konprann? Li p ap janm anyen. Pase franse a li menm, gen bagay lè li bezwen lan li voye yon mèl, li voye yon imèl, pa tchap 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 li voye yon imèl. Menm jan avèk chinwa li voye yon imèl, sa w tande a tout bagay rezoud. Men, ka pa nou an diferan, li diferan nèt, nètman diferan. M ap di nou sa ankò, gen moun ki Chili. Gen anpil nan nou, m p ap minimize moun ki pa t menm konn sa k rele yon asansè, ki pa t menm konn sa k rele yon mach elektrik nan peyi nou, paske nou pa t genyen sa k rele tren an, nou pa t konnen. Èske nou te konnen sa k rele tren an? Non! Nou pa t konnen l. Ebyen, yon kominote konsa, se pa yon jwèt. Gen anpil, anpil travay pou nou fè ladan l. Gen anpil bwase pou nou bwase kominote a, pou nou melanje kominote a, pou nou fè l gen yon bòn entèraksyon avèk anbasad ayisyèn nan Chili. Paske gen pou anpil Ayisyen, anbasad ayisyèn nan lakou Chili se pi gwo èlmi yo. E poutan se pa vre. Anbasad la se ta sipoze pi zanmi m ke yon chèf travay mwen, paske se anbasad mwen li ye, si m gen yon pwoblèm se la pou m kouri. Men se nètman diferan anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Se pi gwo èlmi kèk moun la nan kominote ayisyèn nan, gen menm, gen moun menm ki lèlmi avèk kèk anplwaye anbasad la. Men kisa yon anplwaye anbasad la gen pou wè avèk non? Se travay moun ap travay tankou tout moun, menm jan w te gen dwa rive nan yon enple sa w ap travay. Men gen moun ki lèlmi avèk kèk anplwaye nan anbasad la poutèt sèvis yo pa ka jwenn. Konprann? Konprann? Poutèt sèvis yo pa ka jwenn jounen jodi a, yo tout gen, youn gen pwoblèm avèk lòt, youn ap tire toya sou lòt. Konprann? Se sa ki koz pwoblèm sa a pa janm kapab rezoud Pa gen kominikasyon, e tout moun panse yo se chèf, tout moun ap fè bagay yo jan yo vle, e tout moun gen dwa panse jan yo te ye Lafrans, se konsa kominote ayisyèn nan dwe ye nan lakou Chili. Nou gen anpil, anpil travay pou nou fè. Nou gen anpil, anpil travay pou nou fè. La pou nou jwenn kominote ayisyèn n ap chèche a. Se pa yon kominote kòmsi n ap fè bagay yo la pou youn lèlmi avèk lòt. Non! Pase anbasad peyi m. Ou konprann? Anbasad peyi m se zanmi m li dwe ye. Anbasad peyi m pa dwe èlmi m. E jounen jodi a, nouvo anbasadè sa a ki nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili, li gen anpil anpil travay pou l fè, pou l mele kominote a avèk anbasad la. Anpil anpil travay, paske nou gen yon anbasad ki m kapab di, dozado avèk kominote ayisyèn nan Chili. Dozado, si yon moun pa di sa, se yo menm ki pa vle. Mwen menm m ap di l. Kominote a dozado avèk anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Paske gen anpil dèfwa, moun nan gen dwa panse, e li anbasad ayisyèn nan lakou Chili, ba, ki mele m, gen bagay ki pa mele m. Anyen, sa pa mele m, ki mele m. Konprann? Ki mele m. Konsa tou gen anpil moun ki nan anbasad la, k ap jemi, k ap bay san yo pou bay sèvis. K ap bay san yo pou bay sèvis. M di w konsa, gon lè mwen wè sa menm, se pa moun k ap di m, mwen wè gon dam ki ale anbasad la depi granm maten avèk yon ti bebe, konprann, yon ti bebe ki oblije ale avèk timoun nan anbasad la, li pa ka kite l nan kay la, pandan epòk kowona sa, yon fason pou l bay sèvis. Men, m sot di sa deja, pwoblèm nan, fòk nou ale nan sous pwoblèm nan. Gen anpil bagay k ap pase anbasad la. Konbyen leta, konbyen leta ayisyen peye moun sa yo ki anbasad la? Anpil dèfwa, lè w wè moun nan nan tèl bwat leta gen magouy, se paske ti kòb yo ba li a, li pa reponn avèk bezwen an vre. Konprann? Ti kòb yo ba li a, li pa reponn avèk bezwen l vre. Se sa k fè moun nan oblije vin fè magouy. E tout kote l pase, li oblije fè magouy la, paske se magouy la li vle fè. Menm se magouy la li vle fè. Men jounen jodi a gen bagay, fòk nou korije yo pou sa pa repete ankò. Paske jounen jodi a gen twòp moun k ap soufri, gen twòp moun ki bezwen papye, gen twòp moun ki bezwen sèvis anbasad la ki pa ka jwenn li. Se sèvis anbasad la, yon senp ti kominikasyon sèlman, moun nan alèz. Paske moun nan pa jwenn kominikasyon l ap chèche a. Se sa k fè moun nan move pase sa m pa konnen. Paske tout pale nou pale la a, nou pale pou nouvo anbasadè ki la a jounen jodi a, nou pale pou li gratis. Se pa peye li peye nou, men travay kominote a bezwen an, li dwe jwenn li. Li pa peye nou pyès lajan. Paske gen anpil dèfwa, moun nan gen dwa di, a, entèl se peye yo peye l, e, non. Anbasad ayisyèn nan Chili pa peye m pyès lajan, lajan sèlman. N ap pale bagay yo jan yo ye a, reyalite, reyalite anbasad ayisyèn nan lakou Chili jounen jodi a, reyalite anbasad ayisyèn nan lakou Chili jounen jodi a, li nètman, nètman diferan jan l te ye avan. Pase pou anpil moun, pou anpil moun pa di finalman, misye k ap pale la, se paske li konnen gen kèk bagay, non! N ap pale, n ap pale, n ap di reyalite a jan l ye. Jan sa ye depi lontan, jounen jodi a, gen kèk bagay ki dwe chanje, bagay yo pa ka rete joun konsa, konsa, kominote a, de jou an jou, kominote a ap ajoute la nan men nou. Gen moun nou kapab konprann ki prale Chili, ki prale Meksik, konsa tou e pa tout moun ki pral Meksik. Ou konprann? Se pa tout moun ki pral Meksik. Gen moun la jounen jodi a ki depoze paspò, e yo gen dè e dè e dè. Ou konprann? Yo gen dè e dè e dè mwa. Yo depoze paspò, yo pa janm kapab jwenn li. Men, kiyès ki pale avèk yo? Kiyès ki pale avèk yo pou di finalman, paspò depoze a, men sa k pase, men sa k pase, men trè byento pwoblèm nan ap rezoud. Kiyès ki pale avèk yo? Okenn moun pa pale avèk yo. Ebyen, si jounen jodi a, ou pa pale avèk moun nan, Moun nan bezwen tèl bagay, ou pa pale avè l, pa gon kominikasyon antre moun nan, finalman, kisa k ap rive w yon lè? Gon lè kominote a, jan chilyen an di l, l ap bouke, l ap aburrido, sa w tande a la, dezòd toutan, dezòd toutan, gen moun k ap di w finalman, se lapolis ki pou vin met ola nan tèl bagay, sa pa t bezwen rive la, koz pa gon kominikasyon pafèt. Konprann? Pa gon kominikasyon pafèt nan ant moun yo avèk anbasad la vrèman. Se la nou menm nou vle rive, gen kèk bagay nou pa vle yo, nou pa ta renmen yo repete jounen jodi a, e pou moun yo, yo gen bezwen tèl bagay yo pa ka jwenn li, tèl bagay yo pa ka jwenn li, poutan pa gon moun ki pale avèk yo. Mwen menm, m ap di sa ankò, gen anpil otorite k ap tande la a, nan moman n ap pale la a, gen anpil anpil otorite k ap tande m la a, nou konnen, Nou konnen gen kòman sa te ye avan. Gen anpil Ayisyen k ap swiv la a sou Radyo Pam FM. Gen anpil Ayisyen ki anba live lan, ki konnen kòman sa te ye avan nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Kòman kominikasyon yo te ye avan. Kòman pèp la te ye avèk anbasad la. E èske te gen yon kominikasyon ant kominote a avèk anbasad la? Wi, te genyen l. Ebyen, jounen jodi a, sa k fè pa ka gen, pa ka genyen l ankò? Ou konprann? Si te genyen l, sa k fè pa ka genyen l ankò? Ebyen, e si te genyen l, kapab toujou genyen l, paske se menm, prèske menm moun yo, yo toujou anbasad la. Ebyen, pwoblèm sa a, fòk li rezoud. Mwen menm sa a, mwen menm se sa nou menm n ap chèche nan Radyo Pam FM. Fòk pwoblèm sa a, fòk li rezoud. M pa ta renmen pran tan pou l rezoud, menm jan sa te ye sou avèk Jean Baptiste. Te gen yon kominikasyon ant kominote a avèk anbasad la, menm jan jounen jodi a m ta renmen sa ankò. Ou konprann? Mwen ta renmen menm bagay sa ankò nan kominote a, jan sa te ye pou l tounen menm jan ankò. Talè konsa nou pral ouvri liy yo pou moun, si w ta renmen di yon bagay, nou konn telefòn nan deja, se 730 127, 730 127, e nou pral koze, e si w gen yon bagay ou anvi di, talè konsa nou pral ouvri liy yo pou nou koze. Voilà, si w apèn branche w sou Radio Pam FM ak sou Facebook la, w ap swiv yon edisyon espesyal la. Aswè a la n ap koze de anbasad ayisyèn nan lakou Chili, kòman bagay yo te ye lontan, epi kòman yo ye jounen jodi a, kisa ki koz jan yo te ye lontan, yo pa ka menm jan avèk jodi a, menm lè pa gen menm kantite moun ki te la lontan. Men kisa ki koz menm a 50% bagay yo pa ka ye menm jan yo te ye avan? Se youn nan rezon ou menm, ou gen tout devwa, ou gen tout dwa w, si ou ta renmen plase yon mo, menm jan avèk anpil moun la, mwen wè k ap ekri sou WhatsApp la, ou gen dwa rele nou sou 9 730 120 17, WhatsApp li tou WhatsApp tou, ou gen dwa mete +569, ou menm ki sou Facebook la k ap gade la sou ti ekran telefòn ou, ou kapab wè nimewo a se +569 730 120 17, +569 730 120 17, yon fason pou nou koze ansanm, pou nou wè kòman gen kèk bagay, menm lè jounen jodi a gen anpil nan mesye sa yo ki pa la ankò, men pou yon nouvo anbasadè, kòman bagay yo kapab chanje. E finalman, se sa k fè nou te poze kesyon sa, èske moun ki la yo se kapasite yo pa genyen? Èske moun ki la yo, èske yo touche byen? Èske gen bagay jounen jodi a y ap di moun yo nan koripsyon? Èske Leta ayisyen peye yo byen? E finalman, ansanm la, nou pral li kèk mesaj moun yo voye la sou WhatsApp lan. Zanmi sa a di, kesyon anbasad ayisyèn nan Chili, sou avèk Jean Baptiste, li te miyò, men kounye a li pewòl. E gon lòt zanmi la ki ekri, e ki di nou, mwen menm, mwen gen 6 mwa la, mwen depoze yon paspò, mwen pa janm kapab jwenn li, epi yo pa janm kapab di m anyen. E lòt zanmi sa di, jan w sot di avan, avèl Jean Baptiste te konn mache nan radyo pale avèk kominote a, men, non, sa m p ap di. E sa moun, sa k te la, sa k te vin li an, li pa janm pale avèk kominote a. Mo moun nan di a, kòman m p ap ka di. Epi, gon lòt zanmi ki di konsa, genyen se magouy yo vin fè nan anbasad la, se pa travay e yo vin travay. E tèt chaje wi. E zanmi sa a, tèt chaje wi lè moun yo konekte wi la. Zanmi sa a di, e frè Ednold, mwen menm m ap swiv avèk anpil atansyon, anbasad ayisyèn nan Chili se vre se ènmi kominote a. E ou kapab konprann chak moun gen pawòl pa yo pou yo di. Ou gen dwa toujou ekri nou sou 9 730 120 17, w ap mete +569, oubyen ou kapab rele nou dirèk sou telefòn nan, se +569 730 120 17, yon fason pou pale ansanm avèk nou. Konsa tou gen moun, se anba live la yo menm, y ap degaje panse yo, y ap vide sa yo gen nan lespri yo, paske gen kote vrèman moun nan pa janm jwenn kote pou l degaje panse l, men li tou pwofite degaje panse l anba live lan. Ou kapab tou fè sa tou nan respè youn pou lòt. Nou gen yon WhatsApp la ki fèk rantre, e la li di, e mwen menm, mwen branche, mwen branche wi la. M ap swiv avèk anpil atansyon, sa w ap di a gen anpil enpòtans. Ou kapab toujou voye mesaj pa w la oubyen rele nou avan nou ale pou nou pale. Paske san ou menm, nou pa ka fè emisyon sa a. San ou menm, nou pa t ap janm vin la, vin fè emisyon an pou kont nou. Paske pa gen moun ki t ap tande nou. Nou salye tout zanmi sa yo ki anba live lan k ap swiv nou la a, nenpòt kote w ye. Nou salye w, mèsi dèske w toujou rete konekte ansanm avèk nou. Mèsi dèske w prete nou zòrèy ou jounen jodi a pou w tande sa n ap di la sou radyo Pam FM ak sou Facebook la. Jodi a sou ekran an, nou mete 3 gran mesye sa yo ki te gen chans pase nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Nou mete Avel Jean Baptiste, lè m vin la a, mwen te jwenn nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili, e se te yon lòt bagay. Ou konprann? M ap tounen di sa ankò. Sou Avel Jean Baptiste, anbasad ayisyèn nan lakou Chili, se te yon lòt bagay. Men, lè misye ale, te vin gen mesye Carl Raymond Beny ki te AI nan anbasad la. Apre mesye Carl, se te le gran mahatma, mesye Fanfil Modesty Junior, nou konnen jan bagay yo te pase, e bagay yo te vrèman pase an An ke pwazon, misye te vin gen pwoblèm lòt bò a la, li te vin kouri kite anbasad la, li te vin al pran refij li nan lakou peyi Dayiti. Nou pa konn jis kounye si li nan lakou peyi Dayiti toujou, men de tout fason, misye se lòt bò a, daprè sa moun yo fè konnen, li te ale. M pa konn si li tounen nan lakou Pari kote li te ye deja, men de tout fason, misye kite anbasad ayisyèn nan lakou Chili kòm yon, kòman m te ka di, kòm yon mile, misye file e li ale, se zo pwason, an ke pwason bagay la, li menm li gen chans e fini. E gen yon zanmi la ki di nou bonswa, nou malerezman nou pa wè la, nou pa wè kilès non la. E nou pa wè kilès, men zanmi sa a, li di nou bonswa. Gen mesaj yo la k ap rantre la sou telefòn nan toujou. E zanmi sa a di konsa, si prèske toutan an nou t ap fè emisyon konsa, gen kèk bagay ki pa t ap rive nan anbasad la, paske anpil defwa gen nan yo ki pran pòz yo soud, yo pa tande. E tèt chaje. E gon zanmi la ki nan lakou Kopyapo, nou salye tout zanmi e nan lakou Kopyapo yo la ki konekte emisyon an. E mèsi anpil zanmi Kopyapo yo ki konekte nou. E gon lòt mesaj la ki rantre la. Zanmi sa di, mwen menm m ap tande nan San Luis la, mwen bay radyo m tout volim pou m tande enfòmasyon, se enpòtan zanmi m. Pa gen pwoblèm, nou salye tout zanmi nan lakou San Luis ki konekte radyo Pam FM 101.9. Pa bliye, nou di w sa deja, mesye sa yo w ap gade la sou ti ekran w lan, se nètman diferan avèk jounen jodi a, mesye sa ki anlè ekran an, se Arel Jean Baptiste, mesye ou wè ki, si m pa twonpe m, se adwat Fanfil, mesye adwat mesye Fanfil la, sa w wè ki tèt li yon ti jan pi gwo a, se mesye Carl Raymond Beny, li menm ki te AI nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili, epi aprè vin genyen le grand Mahatma Fanfil Mondesty Junior, li menm ki te vini la kòm anbasadè. N ap di w, n ap raple, mesye Carl Raymond Beny, li menm li pa t anbasadè, li te AI. Se pandan Jovenel la, mesye senatè te vin ale, finalman, Jovenel te deside nome yon anbasadè, te ranplase mesye Carl, li mete mesye Fanfil, e la te vin taye banda nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili, fè bagay yo te fini an ke pwason. Jis kounye la, mesye Fanfil, gen kèk moun la nan kominote a, li se lèt avèk sitwon ansanm avèk yo. E mwen menm, nouvo anbasadè sa a ki vin la jodi a, m ta renmen travay li vin fè la nan lakou Chili, se travay pa l. Tande byen wi, travay li vin fè la nan lakou Chili, e se travay pa l, sa vle di, lè m di se travay pa l, se pou l vini jan l te ye Sendomeng. Konprann, paske Sendomeng se yon kominote prèske menm jan avèk kominote ayisyèn la nan lakou Chili a, se yon kominote ki vrèman nan menm pwoblèm yo tou, pwoblèm paspò, pwoblèm papye, bagay. Men m kwè ke kote l te ye Sendomeng lan, gen anpil pwoblèm li t ap travèse, men pwoblèm yo li te rezoud yo. Jounen jodi a, li nan lakou Chili, m ta swete li pran nòt, li mande enfòmasyon de kominote sa a, kisa kominote a gen bezwen, kisa kominote sa a jounen jodi a y ap soufri, Ayisyen yo ap soufri de sa, kisa Ayisyen yo bezwen nan kominote a. Anpil dèfwa kominote a li pa bezwen 1 milyon peso, kominote a li pa bezwen 2 milyon peso, men li bezwen kominikasyon. Se youn nan rezon nou lanse mesaj sa avèk nouvo anbasadè sa ki vin la jounen jodi a, vin travay avèk kominote a. Tande byen, ki vin travay avèk kominote a. Se pa de moun la ki vini nan kominote a vin fè travay pa yo. Se moun ki vin travay avèk kominote a. Gen moun ki panse lè yon moun ap travay nan yon anbasad, moun nan kapab fè sa l vle. Non! Moun nan pa gen dwa fè sa l vle, paske moun nan la, li vin travay avèk kominote a, paske se Leta ayisyen k ap peye l. Ou konprann? Se Leta ayisyen k ap peye l, moun nan gen, ou gen tout dwa, ou gen tout devwa w pou reklame lè bagay la mal pase. Se pa yon kesyon de moun nan anbasad la, si m reklame, finalman, non! Finalman, depi bagay la mal pase, ou sipoze reklame, paske moun nan se avèk ou l ap travay. Ou konprann? Moun nan se avèk ou l ap travay, depi moun ap travay nan bwat Leta, se avèk Leta ayisyen, se avèk ou l ap travay, li dwe w enfòmasyon, li dwe w sèvis, paske y ap peye l pou sa. Menm lè yo gen dwa, moun nan gen dwa di konbyen Leta ap peye m, w ap mande m tout sa. Men, depi w wè moun nan rete lòt bò nan anbasad la, menm lè yo t ap peye l yon peso, se travay l ap travay, li oblije. Ou konprann? Li oblije travay avèk ou paske pa gen sipèsta. Non. Si w bezwen al fè sipèsta, ale yon lòt kote, men depi w ap travay anbasad la, se avèk kominote a w ap travay. Konprann? Se avèk kominote a w ap travay. Paske moun nan pa gen dwa fè, chwazi fè sa l vle, sa l pi pito, sa k vini nan lide l, se sa pou l fè. Non! Sa pa egziste. Bwat Leta a, non. Si moun nan pa ka, si moun nan pa ka bay sèvis nan bwat Leta a, se pou yo mete l yon lòt moun ki kapab bay sèvis. Pa gon kesyon lè moun nan rive lòt bò a, moun nan pral, o non, se non! Se travay ou vin travay avèk kominote a, se travay avèk li. Nan respè youn pou lòt. Kominote a gen dwa, gen, se tout dwa pou kominote a respekte moun k ap travay nan anbasad la. Se yon dwa, se yon devwa li ye. Ou konprann? Fòk kominote a tou pran responsablite l pou l respekte moun sa yo ki nan anbasad la k ap travay nan anbasad la, paske yo se moun, yo se, yo gen menm san avèk tout moun. Se pa paske moun ap travay anbasad ayisyèn nan lakou Chili, kòmsi, jounen jodi a ou kapab di moun nan sa w vle, sa w pi pite, non. Ou dwe moun nan respè, moun nan dwe w respè. Nan respè youn pou lòt, w ap wè kominote sa li menm, li pwòp li. Men, m ap di sa ankò, avèk nouvo anbasadè sa ki vin la, sa fè lontan, e sa yon bon ti, yon ti tan la, ki pa ko gen anpil tan, e nou konnen ki ranplase mesye Fanfil, li pa gen anpil tan. Men, daprè enfòmasyon nou gen, li te Sendomeng, li te wè kòman kominote lòt bò a, ayisyèn nan Sendomeng t ap mache, men jounen jodi a la, m kwè ke gen anpil, anpil, anpil travay pou madam Wideline François Pierre fè la a nan lakou Chili. Gen moun la anba live la m wè ki voye mande nou kòman l rele. Li rele madam Wideline François Pierre. Se li menm ki nan tèt anbasad ayisyèn nan lakou Chili jounen jodi a la. Se avèk li nou n ap pale espesyalman paske se li menm ki la, se li menm jounen jodi a tout bagay ki gen pou pase anbasad la pa Leta ayisyen avèk kominote a, se pa li pou yo pase. Mwen menm m ap di sa ankò, gon yon dezòd espesyalman. Gon yon dezòd, avan l pa t konsa, sou avèk Jean Baptiste li pa t konsa. Gon yon dezòd jounen jodi a nan kominote ayisyèn nan, nan lakou Chili. Dezòd ki gen la a, se ke tout moun nan kominote a, sa se pou nouvo anbasadè a, madam Wideline avè w m ap pale. Gon dezòd la nan kominote ayisyèn nan, ou menm antanke anbasadè la nan lakou Chili, anbasadè ki reprezante nou menm nan kominote a, gon dezòd la. Se yon dezòd kote ke anpil dèfwa, lè laprès chilyèn bezwen bay yon enfòmasyon, ou wè yo annik rele nenpòt sitwayen, nenpòt ti vagabon la nan kominote a, al fè yo pale sou non kominote a. Se youn nan pi gwo dezòd ki gen la nan kominote ayisyèn nan. Tout moun chèf. Tout moun chèf. E bagay sa nou pral chita, ou konprann, nou pral chita sou li, nou pral chita sou li, finalman, si gen yon Ayisyen ki dwe al pale nan non nou, nou te kòmanse avèk dosye sa, nou te fin ba l vag, men n ap tounen avè l ankò. Si gen yon Ayisyen ki dwe al pale nan non kominote ayisyèn nan, fòk se nou menm ki pou ba l manda. Nòmalman, si laprès chilyèn bezwen enfòmasyon, yo dwe sipoze rele anbasad ayisyèn nan Chili pou yo bay enfòmasyon. Men, konsa tou, si gon moun nan sivil, nan yon moun ki sivil, ki pa nan Leta, ki vle al pale nan non kominote a, nou dwe, se nou menm ki dwe ba l manda. Dezòd sa a, fòk nou fini avè l nan kominote a, si se pa sa, gen kèk bagay ki p ap janm rezoud. Paske kominote a la nou gen anpil, anpil, anpil pwoblèm. Sot pale la, Pwoblèm papye, pwoblèm paspò, pwoblèm tout pwoblèm, men gon lòt pwoblèm ankò la ki vrèman grav. Se nenpòt moun ki annik, depi laprès chilyèn bezwen enfòmasyon, ou wè moun nan di w li se reprezantan kominote ayisyèn nan lakou Chili. Kiyès ki te ba l manda? Ou pa janm konnen. Ou konprann? Kilès ki te ba l manda, ou pa janm konnen. Poutan li di w li se reprezantan kominote ayisyèn nan lakou Chili. Tout moun se reprezantan. La m ap gade tou dènyèman, yon sitwayen ki pa menm konn non l, tande byen wi, li pa menm konn non pa l menm, epi li di w konsa li se reprezantan kominote ayisyèn nan lakou Chili. Prèske chak semèn ou wè gen yon moun k ap pale nan non kominote a, yo se reprezantan kominote ayisyèn nan lakou. Sa se yon lòt dezòd ki vrèman grav. Pase avèk feblès Leta ayisyen nan lakou Chili, pase tout moun pwofite. Tande byen wi, avèk feblès Leta ayisyen, espesyalman anbasad ayisyèn nan lakou Chili, tout moun pwofite yo di w yo se chèf. Yo se chèf, se yo menm ki reprezante kominote, e kiyès ki te ba yo manda? Kominote pa t ba yo manda. Ebyen sa k gen pou rive la a, m kwè ke jounen jodi a, gen yon antant pou nou jwenn, gen yon rasanbleman pou nou fè, finalman pou nou chwazi yon moun, e pou nou chwazi yon moun ki pou pale nan non kominote ayisyèn nan lakou Chili. Paske sou Ariel Jean Baptiste bagay la pa t konsa. Bagay la pa t konsa, lè laprès chilyèn bezwen enfòmasyon, yo te konn rele anbasad ayisyèn nan lakou Chili pou bay enfòmasyon. Lè anpil radyo, anpil emisyon ayisyen yo te konn fè la, yo te konn bezwen Ariel Jean Baptiste te konn pase nan emisyon yo pou bay enfòmasyon. Li te konn voye lòt moun tankou pastè Joubert Adrien vin bay enfòmasyon. Men, avèk feblès, jounen jodi a, pandan l fin kite, kounye a tout moun pwofite, yo tout se chèf. Tout moun se chèf kominote a, 20 mil moun ap pale nan non kominote a, se yo menm ki reprezantan kominote ayisyèn nan lakou Chili, fòk bagay sa fini. Mwen menm, e sa a, mwen di sa kounye a la, mwen p ap kite sa konsa, gen anpil lòt bagay, anpil swivi nou gen pou sa, pou fè avèk, pou fè yon fason lè moun nan pral pale pou l pale nan non l, pou l pa pale nan non kominote ayisyèn nan Chili. Paske kominote ayisyèn nan Chili, li pa pèsonèl. Fòk moun nan, fòk nou ba w manda, konprann? Fòk nou ba w manda pou w pale nan non kominote a. Men si nou pa ba w manda, ou pa gen dwa al pale nan non kominote a pou di, finalman, se nan non kominote ayisyèn nan Chili w ap pale. Non, kiyès ki te ba w manda? Se pa kominote a. Antouka, nouvo anbasadè sa a ki nan lakou Chili, konprann? Ki se reprezantan Leta ayisyen nan lakou Chili, m ta swete jounen jodi a, li pran nòt, ou konprann? Li pran nòt de tout sa n ap di la yo, paske gen anpil nan yo, yo konnen, yo tande sa n ap di a, yo konprann sa n ap di a byen. Paske lè nou pale la, yo toujou tande sa nou di. M ta swete li pran nòt, e finalman pou nou wè kisa nou kapab fè pou retire kominote sa a kote l ye la. Paske kominote sa a kote l ye la a, e li vrèman, kòman m di, li vrèman, vrèman an degraba. Toutan gen plenyen, toutan gen pwoblèm, pwoblèm papye, tout pwoblèm tout kote nan kominote a, m ta swete pou jan de bagay sa yo rezoud nan jou k ap vini la yo, menm lè se pa 100 pou 100, nouvo, m kapab di nouvo responsab ki la a, menm lè se pa 100 pou 100, men fòk pwoblèm yo rezoud, yo pa ka rete konsa. Se mank kominikasyon, gen moun ki boude, gen moun k ap plenyen, ki pa konprann anyen nan anyen, se paske pa gen kominikasyon ki fè moun yo konprann kisa anbasad la ap fè, e finalman, gen dwa gen yon ti, gen dwa gen yon ti pwoblèm, fòk nou ret tann, finalman, se paske pa gen kominikasyon ant kominote avèk anbasad ayisyèn nan lakou Chili. M ap di sa ankò, kominote ayisyèn nan lakou Chili pa ta sipoze èlmi, pa ta sipoze èlmi anbasad la. Men jounen jodi a, lè w ap gade, kominote ayisyèn nan lakou Chili, se èlmi. Konprann, se èlmi anbasad ayisyèn nan lakou Chili li ye. Paske gen anpil moun k ap swiv la sou Radyo Pam FM ak sou Facebook la kapab konstate sa. Se èlmi, èlmi, vrèman èlmi anbasad ayisyèn nan lakou Chili, kominote a. Li pa ta sipoze konsa. Anbasad la vin la, vin travay men nan men avèk kominote ayisyèn nan lakou Chili. E nou salye w sè mwen, Oslène Vandome, li menm, ki nan lakou Pudahuel k ap swiv nou. Nou salye tout lòt zanmi ki konekte nou la a k ap swiv nou. Mèsi avèk tout zanmi ki te ede nou fè sa, ede nou pataje, ede tout sa n ap di la yo, e ba fè lòt moun tande. Tout zanmi ki sou Radyo Pam FM k ap swiv nou, e sa fè m kontan. Anpil lòt zanmi la ki ekri nou, e fè nou konnen yo branche emisyon espesyal sa. Jodi a nou te deside fè ti pale sa yon fason pou nouvo responsab ki nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili, li pran nòt de pwoblèm sa yo jounen jodi a k ap travèse kominote ayisyèn nan nan lakou Chili. Avan l pa t konsa. Ou konprann? Avan l pa t konsa, men jounen jodi a pwoblèm yo vin pi grav. Se pa 100 pou 100 li te rezoud avan, men pa t janm gen tout pwoblèm sa yo. Menm lè se pa t gen tout moun sa yo nan kominote a, men te gon kominikasyon, te gon bòn entèraksyon ant kominote a avèk anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Se sa anpil nan nou ap chache, se entèraksyon avèk kominote a. Paske jounen jodi a, kominote a pa ka yon kote, anbasad la yon kote. Poutan, anbasad la dwe travay avèk kominote a men nan men. M kwè mesaj sa a, l ap rive nan zòrèy nouvo anbasadè nou gen la a nan lakou Chili, ki se Wideline François Pierre, li menm, ki gen anpil travay pou l fè, pou l rekonsilye kominote a avèk anbasad ayisyèn nan Chili, paske kominote a pa ka ènmi anbasad la. Anbasad la tou pa ka ènmi kominote a. Paske gen anpil moun lòt bò a ki anbasad la, yo te la sou Avel Jean Baptiste. Tande byen wi, gen anpil moun ki lòt bò a ki te la sou Avel Jean Baptiste, ki te wè kòman bagay yo t ap fonksyone, ki te wè kòman entèraksyon an te ye, ki te wè kòman senkwonizasyon an te ye ant anbasad ayisyèn nan Chili epi kominote a. Men jounen jodi a, pou nou wè jan bagay yo ap pase la, jan bagay yo ap pase la jounen jodi a nan anbasad ayisyèn nan Chili, gen moun ki di konsa, mwen menm mwen prale ak mato, gen moun ki di mwen prale ak pikwa, gen moun ki di mwen prale ak manchèt. Men, anbasad la li menm, li pa ta sipoze konsa. Paske anbasad la li menm ta sipoze zanmi kominote a. A men gen moun, pou yo menm, si yo ta wè tout moun ki anbasad la mouri, yo t ap kontan. Poutan li pa ta sipoze konsa, moun nan se travay l ap travay. Se paske pa gon kominikasyon anbasad la, e bagay yo ap mal mache, pa gon kominikasyon pou di moun nan finalman, men nan ki nivo nou ye, men kisa n ap fè pou nou chanje sa, pa gen anyen ki di. M kwè ke anbasadè sa a, li menm l ap pran nòt de sa n ap di la, gen moun m konnen ki pral pote sa nou di yo ba li, pou l konprann byen sa n ap di la a, men kòman sa te ye nan anbasad la, 5 an, 6 an avan, oubyen 7 an avan, men kòman sa te ye nan anbasad la. Jounen jodi a, tout bagay chanje, tout bagay tèt anba, konprann? Tout bagay chanje, tout bagay tèt anba. Nou ta renmen menm jan sa te ye sou Avel Jean Baptiste lan, kote ke gen moun ki la nan kominote a ki pou bay kominote enfòmasyon, ki pou pale avèk kominote a, fè kominote a konnen kisa k ap pase. Gen kèk bagay lè yo bezwen konnen kisa n ap fè pou nou di moun yo lè yo bezwen konnen. Finalman, se sa nou menm nou bezwen nan kominote a. Nou pa bezwen de moun jounen jodi a k ap vin fè show off. Ou konprann? K ap vin fè show off nan anbasad la, vin di, vin fè gwo vwa, poutan sèvis moun bezwen anbasad la, ou pa ka jwenn li. Nou pa bezwen moun jounen jodi a k ap vini, vin bare anbasad la, vin mete gwo mi, e pou moun pa antre. Se pa pwoblèm moun yo gen anba avèk anbasad la. Se paske moun yo nève. Se sa pou anpil nan nou konnen. Se pa gwo mi an, se pa bare moun yo deyò a k ap rezoud pwoblèm nan. Paske alaminit ou bare moun nan deyò, moun nan gentan met nan tèt li ou se èlmi l. Paske si w gentan met gwo pòt sa yo pou li pou l pa rantre, sa vle di ou se èlmi moun nan. Si w gentan di moun nan finalman telefòn ou ap rete deyò, finalman w ap antre anndan pye atè, w ap antre anndan sentiwon, ou gentan di moun nan sa se èlmi, nan èlmi w ap antre l. Non! Anbasad la pa ta sipoze konsa. Anbasad la se lakay mwen, e konprann, m dwe zanmi anbasad la, anbasad la dwe zanmi m. Se sa m ap di la, gen moun, si yo gen chans ale anbasad ayisyèn nan lakou Chili, kote l ye la, w ap wè, se nètman diferan, menm lè nou konnen gen anpil Ayisyen ki dezòd. Anpil Ayisyen ki dezòd, ki p ap pran liy lè yo rive yon kote, Men, se pa tout Ayisyen. Gen anpil Ayisyen ki fache, se paske lè yo bezwen sèvis la, yo pa ka jwenn sèvis la, yo oblije nève. Men se pa tout Ayisyen ki dezòd. M ta swete, Wideline li menm, Wideline François, madam Wideline François pran nòt de sa n ap di la yo, pou bagay sa yo, yo menm, yo korije pou sa yo pa repete ankò. Avan m ale, avan m ale kite m li kèk mesaj la sou WhatsApp lan. Zanmi, zanmi sa di se sou telefòn nan, e mwen menm m ap tande w, mwen p ap ka rele w, mwen felisite w pou emisyon an frè m, bon bagay. Mèsi anpil zanmi, e mèsi anpil ou menm k ap tande, k ap tande m la, e sou Facebook la oubyen sou Radyo Pam FM, mèsi anpil. Zanmi sa di, mwen menm madam sa ki vini anbasad la, li te Sendomeng deja, li pa t mal. Bon, m pa t konnen mwen menm, m pa t konnen lè l te Sendomeng lan, kounye a se m ap ret tann talon l la pou l bay, m ap ret tann la sou beton an, men m ap ret tann li mete kranpon, mete bòt nan pye l pou l rezoud pwoblèm kominote a genyen. E, konprann, se sa nou menm n ap ret tann la nan kominote ayisyèn nan, nan lakou Chili. Menm lè li te bon avan, men la nan kominote ayisyèn nan, nan lakou Chili, nou ta renmen l pi bon. Se sa n ap chèche. E, zanmi sa a di, se yon ekip ki nan anbasad la, se zafè pa yo y ap regle. Bon, se y ap regle zafè pa yo, men de tout fason, depi yo anbasad la, zanmi m, se afè w, afè w yo dwe regle, se pa afè pa yo pou yo dwe regle, zanmi m. Ou dakò? Ou dakò avè m, zanmi m? E, tèt chaje, wi, tèt chaje. Pwoblèm yo anpil. E, zanmi sa di m, e paspò pa m nan, kilè m ap jwenn? Zanmi m, m p ap te anbasad non, zanmi. Rele anbasad la pito. E l ap di w kilè w ap jwenn paspò a. E, tèt chaje, wi. E, zanmi an di m konsa, e, ke paspò pa l la, kilè l ap jwenn li, epi li kouri. Li voye yon imaj, li kouri. E se la nou menm nou sanse rive avèk edisyon espesyal sa. Nou kwè ke gen anpil moun ki pran nòt de sa nou di, de sa nou di aswè a nan kad edisyon espesyal sa. Nou kwè ke gen anpil bagay ki pral chanje trè byento. Pwoblèm sa yo k ap travèse kominote ayisyèn nan, pwoblèm sa a, ki vin jwenn nou la, kòmsi m ta di w kominote ayisyèn nan se èlmi anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Trè byento nou ta renmen pwoblèm sa a li rezoud pou nou wè yon kominote ayisyèn ki men nan men avèk anbasad ayisyèn nan nan lakou Chili. E nou konnen anbasad la li menm li dwe ede ayisyen yo. Pa egzanp, lè moun nan bezwen papye, lè moun nan paspò, lè m di w ede a, se pa bay gratis non, lè moun nan al peye, li dwe jwenn sèvis. Se nan sans sa mwen di, paske depi w wè moun nan ap peye, se pa yon èd w ap ba li, men moun nan dwe jwenn sèvis. Lè moun nan rive lòt bò a tou, fò n fè moun nan konnen tou, anbasad la pa èlmi l, anbasad la pa ka lèlmi moun nan, anbasad la dwe zanmi moun nan, paske san mwen menm, san ou menm, san lòt moun, anbasad la pa ka fonksyone la. Paske depi pa gen Ayisyen la, p ap gen anbasad la. Konprann byen de sa m ap di a wi. Poukisa anbasad la la? Se paske gen Ayisyen. Men si pa gen Ayisyen, p ap janm gen anbasad la nan lakou Chili. E, monchè, gen anpil mesaj la anba live lan. M ap gade yo la. E, sèvitè Bondye beni yo, monchè, se afè sa a pou yo retire anbasad la. Se youn nan bagay ki bay pwoblèm nan paske gen dwa bezwen lè sou sit anbasad la, li pa ka jwenn. E poutan gen raketè anndan an ki gen, anmwey, ki gen lè nan men l pou l fè kado. E sa nou t ap di talè a, pwoblèm lè sa a sou sit anbasad la, anpil dè fwa, gen moun ki gen dwa moute sou sit la, yo pran 30, yo pran 40, yo stoke lè yo. Ou konprann? Yo estoke lè yo, san yo pa bezwen. Epi, y al vann lè a bay lòt moun. Y al vann li bay lòt moun. Se pwoblèm sa. Gen moun la, nan moman n ap pale la, e paske gen anpil moun, gen moun ki pale avè m sou dosye sa, gen moun ki monte sou sit la, ki bezwen fè paspò, yo mete moun sa an septanm, yo mete moun sa an out, yo mete moun sa an oktòb. Poutan, w ap gade nou an me. Se pwoblèm sa a, nou, talè a m te fèk manyen pwoblèm nan, paske sit anbasad la, li gen, li nòmal. Li nòmal, se menm jan ou monte sou sit estranje li a e ekstranje li a, ou monte, men lè pou moun nan pran lè a, se yon kaskèt chinwa. Yo pral, yo gen dwa, ou gen dwa monte sou sit la la, yo voye w an janvye lòt ane. Sa n ap di a, e pa nou ki envante l. Se pa nou ki envante l, nou konnen, gen anpil nan nou ki konn sa trè byen de sa m ap di a. Sa a li nan yon sans li pa bon. Ou konprann? Nan yon sans li pa bon, paske si moun nan li menm, li pa bezwen lè a, poukisa li oblije pran, pou stoke lè an, yon fason pou l pran lè a pou l vann lòt moun li? Poutan gen moun ki bezwen lè a ki pa ka jwenn li. Gen moun jounen jodi a ki bezwen al fè yon paspò anbasad la ki pa ka jwenn lè a. Kounye a lè ou, lè yon moun, lè anbasad la, moun nan gen dwa pran lè a pou, pa egzanp, pou lendi k ap vini la, poutan moun nan lè yo rele l pa menm parèt menm. Poutan lè a gentan li rezève. Ou konprann? Èske nou konprann de sa m ap di a? Yo gen dwa rele moun nan anndan, paske moun nan, yo te gen lè ki rezève pou li. Poutan, lè moun nan rive anndan, nimewo pa l la ret tann li, moun nan pa la. Konprann? Moun nan pa la. Tout sa yo se pwoblèm. Anpil dè fwa, yon moun gen dwa di finalman se moun anndan yo ki p ap travay, men konsa tou gen moun tou, gen Ayisyen mal entansyone, gon ekip la, gon ekip zago loray nan lakou Chili, paske jan m t ap di l deja, chen ki ki abitye bwè ze, se nan ze l ap mouri. Si gen bagay moun nan te abitye fè nan peyi Dayiti, li vin la Chili, li p ap kite l. Paske magouy la, magouyè, moun nan magouyè depi lontan, li p ap kite magouyè a. Magouyè, tout kote l pase, l ap toujou magouyè. Enben, se sa k pase la jounen jodi a. Moun nan, yo estoke lè yo, yon fason pou moun ki gen pwoblèm jounen jodi a pou fè paspò, fè tout lòt bagay, yo pa ka jwenn lè a. Poutan, l pa ta sipoze konsa. Li pa ta sipoze konsa. Sa m ap di la, anpil moun konn sa m ap di a. Ou konprann? Anpil moun konn sa m ap di a. Jounen jodi a, gen moun ki di, gen moun ki di finalman, anbasad la, anbasad la pa gen moun pou bay sèvis. Konsa tou gen moun ki di anbasad la gen twòp moun. Ebyen, kisa ki koz? Èske jounen jodi a se pa Leta ayisyen ki koz? Èske moun ki anndan anbasad la jounen jodi a, èske se kapasite yo pa genyen? Lè w pran yon moun, ou te pran yon moun tankou, m te kapab di Fanfil. Yon nèg tankou Fanfil, ou pa ka di m Fanfil pa gen kapasite. Men, fò w konnen tou, li gen dwa gen kapasite, men se pa pou kominote ayisyèn nan nan lakou Chili, paske kapasite l gen dwa genyen an vin li twò wo. Konprann byen wi. Yon moun gen dwa gen kapasite pou yon bagay, men li pase twò wo. Ou konprann? Moun nan gen dwa gen yon kapasite vrèman pou l fè travay la, men li pase twò wo. Nivo sa a, nivo sa a se pa pou kominote ayisyèn nan Chili a li ye, se pou yon lòt kominote. Se sa pou anpil moun konnen jounen jodi a. Sa vle di, yo te voye mesye Fanfil la a, paske l te byen fò, men li te gen dwa pa konnen anyen ditou, kominote a te mache nan men l, te mache nan men l la a, e trè byen, trè byen. Men lè l vin la, li pase wo konsa nan kominote a, ebyen, finalman, gen de, pa egzanp, gen de espresyon ou pral itilize nan zòrèy yon moun. Ou gen dwa pale gwo, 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 gwo vye fransè, men moun nan pa konprann. Depi moun nan pa konprann, li pa tande. Ou konprann? Li pa tande. Se menm jan yon nèg, nèg la annik vin la jwenn fi a, li di w, chéri, mon cœur bat la chamade. Men, sa k di w fi a konn sa k rele bat la chamade? Di bagay la.